Condamné à s'aimer. On est lié comme les doigts de la main, on est soudé. Quand ça blesse en Asie, quand même, ça va faire mal en Océanie. Pour toutes ces raisons, j'ai à cœur ma planète. Oh, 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 oh. J'ai à cœur ma planète. Oh, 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 oh. J'ai à cœur ma planète. Le soleil, la lune et le vent, ce sont nos biens communs. RFI. Les montagnes, les arbres et les océans, indispensables à chacun. On est branché dans la même prise, on est connecté. Quand ça brûle en Amérique, quand même, ça va chauffer en Afrique, hein. Pour toutes ces raisons, j'ai à cœur ma planète. J'ai à cœur ma planète. Vous écoutez RFI. Vous écoutez RFI. J'ai à cœur ma planète. Vous écoutez RFI. Oh oui, oui, nous sommes l'Asie, l'Afrique, Amérique. Oui, nous sommes l'Europe, Océanie. Nous sommes la planète. Oui, nous sommes ces 7 milliards de cœurs. On a à cœur la planète. Ah oui. Vous écoutez RFI. Sous le même ciel. Sous le même ciel. Vous écoutez RFI. Sur la même terre. Sous le même ciel, sur la même terre, plus de 7 milliards de cœurs. Vous écoutez condamnés à s'aimer. On est liés comme les doigts de la main, on est soudés. Sous le même ciel, sur la même terre, plus de 7 milliards de cœurs condamnés à s'aimer. On est liés comme les doigts de la main, on est soudés. Quand ça blesse en Asie, quand même, ça va faire mal en Océanie. Pour toutes ces raisons, j'ai à cœur ma planète. Oh, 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 oh. J'ai à cœur ma planète. planèt. Oh, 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 oh. J'ai à cœur ma planète. Le soleil, la lune et le vent, ce sont nos biens communs. Les montagnes, les arbres et les océans, indispensables à chacun. On est branché dans la même prise, on est connecté. Quand ça brûle en Amérique, quand même, ça va chauffer en Afrique, hein, pour toutes ces raisons. Bonjou, bonjou tout moun, n ap di w byenvini pou dezyèm sòti nou pou semèn nan, nan emisyon pa w la, Bonjour la famille. Bonjour à notre PDG, Monsieur Willy Joseph, notre ADM, Marie-Danielle Fleuranvil, et bonjour à notre trois caméramans. Enfin, bonjour avec ma chère collaboratrice, Madame Suzette. Bonjour, Madame Suzette. Bonjour, Samy. Bonjour à notre chère ADM, Madame Marie-Danielle Fleuranvil. Bonjour à notre PDG, Monsieur Willy Joseph, à nos trois caméramans et metteurs en ondes. Bonjour à toi, Samy. Tu vas bien? Oui, très bien. E n ap di tou bonjour avèk tout moun ki ap gade epi koute emisyon pa w la, Bonjour la famille. M gen enpresyon tèlman gen moun ki gentan la, franchman, m gen enpresyon depi de 9 è, 9 è edmi moun yo te gentan la ap tann nou, Samy. Ah wi, ap tann. Ah wi. Nou konnen ke kèlkeswa sa n ap fè, fòk nou mete Bondye ladan l. N ap pral fè yon ti priyè paske pou Bondye ka gide nou, pwoteje nou e beni nou, nou sipoze envite Bondye nan tout sa n ap fè. Vous écoutez RFH. Senyè Jezi, nou di w mèsi. Nou di w mèsi difèt ke w pèmèt nou, nou dòmi, nou leve. Se pa tout moun ki jwenn kado sa, ou dòmi, ou leve. Men se yon gras ke w fè nou difèt ke nou la jodi an la pou nou prezante w, pou nou prezante emisyon sa ki se Bonjour la famille sou RTFH. M ap mande w Senyè Jezi pou beni radyo a, beni tout fanmi radyo a, beni tout moun ki fè pati de radyo a. Beni emisyon sa, beni tout moun k ap koute, beni tout moun k ap gade emisyon sa. Mèsi Senyè Jezi. Amèn. Amèn. N ap tou antre nan panse du jour. Ainsi dit l'Éternel, moi, j'ai fait la terre et j'ai créé l'homme sur elle. C'est moi, ce sont mes mains qui ont étendu les cieux. Ainsi dit l'Éternel, moi, j'ai fait la terre et j'ai créé l'homme sur elle. C'est moi, ce sont mes mains qui ont étendu les cieux. Ésaïe 45, versets 11 et 12. Bon, n ap tou pase a sa nan salitasyon sponsò nou yo. Nou gen J et J Multiservice, ou menm ki ta bezwen yon acte de naissance, yon jijman, yon extrait d'archives, yon paspò, yon viza dominiken, ou ka rele Multiservice nan 42 25 13 02, 47 56 38 82. J et J Multiservice sitiye nan route de Frères, rue Camille, numéro 22. E sèvis yo trè rapid. N ap pwofite salye tou Asou Studio de Beauté, ou menm ki bezwen fè baby boomer, akrilik, poz zong, men e pye senp, w ap jwenn Asou Studio de Beauté Léogâne. E n ap pwofite salye zanmi espesyal RTFH, Enock Delia, Lloydy Dolcé, Jameson Barreau, Jean-Claude Maison, Roud Berlin Joseph. Fini, Samy? Wi, m fini, wi. Ah, ok. Nou pa gen moun ki t ap fete? Non, paske m pa wè yo pa rele, yo pa voye mesaj, tout sa, pa gen moun k ap fete. Men si pa gen moun k ap fete, n ap pase nan pwovèb lakay. Sa tèlman bèl. Manman chen pa janm mòde pitit li rive jous nan zo. Manman chen pa janm mòde pitit li rive jous nan zo. Sa sa vle di, Samy, daprè ou menm? M konn tande y ap di sa wi, men m pa vrèman konprann li. Enben, dèfwa, mwen menm, jan m konprann li a, gen lòt moun gen dwa konprann li nan lòt sans. Men menm fason ke m konprann, se ke menm lè yon manman ap bat pitit li, men li pa bat li jiskaske l tiye l. Li gen dwa bat li jis pou l korije l, pou l fè l santi ke sa l fè a pa bon. Men, li pa bat li jiskaske l tiye l tou. Li gen lòt sans tou. Dèfwa, lè w pini yon timoun, pa egzanp, gen de timoun ki fè yon bagay, epi manman an deside l ap prive l, swa prive l de televizyon, swa l prive l de tablèt li, li gen dwa fè yon 2, 3 mwa li pa ba li l, men se pa rayi l rayi l, se renmen l renmen l, oke? Sa vle di ke manman an pa janm mòde pitit li rive jis nan zo. Sa se fason ke mwen menm mwen konprann li. E ou menm kòman w konprann li, Samy? Non, se fason ke ou di l lan wi. Pafwa m konn tande lè y ap korije yon timoun, yo toujou di a, paran l ap korije l, li p ap janm bat li de fason pou l touye l. Pafwa ou konn di ke li p ap ba, yo p ap ba l kou pou yo touye l, men y ap korije timoun nan. Ben wi. E n ap tou pase nan bay sijè avan oubyen nan horoscope la? Ann bay sijè avan non, pou moun yo ka reflechi sou sijè a, pou yo konn kòman pou yo kòmante. E sijè jodi an se gason ki renmen yon fi ki pa konn koze e ki pa konn kòman pou li rive sou li. Ou konprann? Se sijè sa nou pote pou nou maten an. Gason ki renmen yon fi e ki pa konn kijan pou li rive sou li, pa konn kijan pou li koze avè l. Ou pa renmen sijè a, Sam? Oh wi. E m si ke moun yo ap renmen sijè an tou. Ah wi. Paske gen anpil moun ki gentan la anba live lan. Talè n ap salye moun sa yo, men n ap kòmanse avèk horoscope du jour. Si vous êtes né entre le 21 mars et le 21 avril, votre natif est bélier. Votre cabane amoureuse sera passablement secouée. Relation assez mouvementée avec votre partenaire en perspective, mais au moins. Si vous êtes né entre le 21 avril et le 22 mai, votre natif est taureau. L'amour se fera paresseux pour les célibataires. La mauvaise position de Pluton contrariera vos projets. Votre cœur et votre sens ne marcheront pas. Si vous êtes né entre le 22 mai et le 21 juin, votre natif est Gémeaux. Cessez de poursuivre un rêve d'amour chimérique. Efforcez-vous plutôt de dompter votre cœur et d'affiner votre carrière. Cela dit à Vénus. Si vous êtes né entre le 21 juin et le 22 juillet, votre natif est Cancer. Vie de couple stable. Aucune planète n'occupera les secteurs de votre thème liés à la vie conjugale. Reste que Vénus, la déesse de l'amour, sera avec vous. Si vous êtes né entre le 23 juillet et le 22 août, votre natif est Lion. Votre vie amoureuse devient prioritaire. Que vous veniez de rencontrer l'amour ou que vous solidifiez une idylle de longue date. Si vous êtes né entre le 22 août et le 22 septembre, votre natif est Vierge. Mercure vous rendra plus idéaliste que jamais. Vous donnerez beaucoup de votre personne et serez prêt à tous les sacrifices pour prouver votre amour. Si vous êtes né entre le 22 septembre et le 23 octobre, votre natif est Balance. Vos relations avec votre conjoint ou partenaire seront au beau fixe. Vous vous sentirez très proches l'un de l'autre. Et si vous êtes né entre le 23 octobre et le 23 novembre, votre natif est Scorpion. Détendez-vous sur la défensive tout au long de la journée. Vous observerez votre partenaire avec prudence et méfiance. Si vous êtes né entre le 23 novembre et le 21 décembre, votre natif est Sagittaire. Pas de passion aujourd'hui pour les célibataires, mais début d'une relation calme et tendre si vous n'êtes pas trop impatient. Si vous êtes né entre le 21 décembre et le 20 janvier, votre natif est Capricorne. Sentimental ou diable, vous trouverez un écho chez votre partenaire qui acceptera de bonne grâce tout l'amour que vous lui prodiguez. Si vous êtes né entre le 21 janvier et le 18 février, votre natif est Verseau. Mercure pourrait bien vous faire succomber au charme d'un natif de votre propre signe. Regardez à droite, regardez à gauche, le coup de cœur. Si vous êtes né entre le 20 février et le 20 mars, votre natif est Poisson. Les célibataires seront les vedettes de la journée. Le climat amoureux est prometteur et leur promet des moments agréables, des regards en coin. C'était votre rubrique horoscope du jour. Avan nou kontinye, n ap pran yon poz, n ap tounen aprè. Dakò. Vous écoutez RFH. Nou retounen aprè poz lan, n ap tou antre nan événement du jour. 22 mars 1841, promulgation en France de la loi interdisant le travail des enfants de moins de 8 ans. 22 mars 1848, proclamation de la République de Saint-Marc à Venise. 22 mars 1993, première journée mondiale de l'eau instaurée par l'ONU. 22 mars 2016, attentat terroriste à Bruxelles entraînant 32 morts et 340 blessés. 22 mars 2017, attentat terroriste à Londres causant 4 morts et 40 blessés. 22 mars 2020, séisme de magnitude 5.4 provoquant d'importants dégâts à Zagreb en Croatie. En Porto Rico, 22 mars, journée de l'abolition de l'esclavage. En Haïti, 22 mars 1801, création de la Constituante devant rédiger la Constitution de 1801. 22 mars 1802, fondation de la ville de Marchand-Dessalines. C'était votre rubrique événement du jour. Ok, Samy, n ap tou, avan ke menm nou antre nan sijè a, n ap salye tout moun ki anba live lan, tout moun ki te gentan la depi byen avan ke nou kòmanse. N ap salye PDG nou ki la ansanm avèk nou. N ap salye ADM nou ki la anba live la ansanm avèk nou. N ap salye Luc Kerlin Luxama, notre cher Kerlin Luxama. N ap salye tou Klas K Gabriel. N ap salye Kenny Emmanuel Charles. Byenvini. Kenny di mwen te tèlman anvi nan emisyon sa, anfen. Li mande kilè n ap envite l tou. Enben, depi w prè n ap envite w Kenny, pa gen pwoblèm non. Ou konnen nou menm nou la pou sa, ok? N ap salye Herby tou ki la. Wi, Herby. Herby, bonjour à toi. N ap salye Dorlus Le Black. N ap tou kòmanse a sijè a, Samy? Non, avan menm ke n kòmanse nan sijè a, paske mwen menm ribrik mande sponsor la, m p ap bliye l. Ok? Ah, sa se yon ribrik. Men wi, fò m mande l. Fò m mande. M pa ka ezite mande, fò m mande. Yo mèt pa janm reponn mwen, m ap kontinye mande. Paske depi w mande, menm Bib la di w, demandez et vous recevrez, et vous allez recevoir. Sa vle di, depi m mande, m ap mande, depi m bezwen, m ap mande, m ap jwenn. E n ap di tout moun ki ta bezwen sponsorize emisyon sa a ki se Bonjour la famille, pa emisyon Bonjour la famille sèlman, m toujou di ke se pa sèl emisyon Bonjour la famille sèlman ki nan radyo a. E kèlkeswa moun ki ta renmen bay des sponsors, nou la. E moun kòmsi ki renmen Bonjour la famille tou, ki renmen m, ki renmen Samy. E fòk nou fon ti lonje ti men an paske nou bezwen des sponsors. Sinon, menm a Samy nou gen dwa leve yon jou, oubyen nou ka fè yon semèn tou. Alò, tankou Kenny ki di ke jan l renmen emisyon sa, ou gen dwa leve, ou pa wè ni mwen menm ni Samy sou plato pou vin prezante w emisyon sa ke w renmen anpil lan. Ou menm tou, bò kote pa w, enterese chèche des sponsors pou radyo a. Si w renmen emisyon sa vre, fò w chèche des sponsors pou radyo a. Ok, Kenny? E san pli tade, n ap tou Antre nan sijè a. Men ok. Gason ki renmen yon fi. Gason ki renmen yon fi ki pa konn kòman pou l koze oubyen ki pa konn kòman pou l rive sou li. Se sijè sa nou pote pou ou jodi an. Herbie, à toi l'honneur, hein? Èske gen gason sa yo toujou? Ben wi. Gason djèdjè mawozo yo. Dèfwa yo konn renmen yon fi Samy. Yo pa ka rive sou fi a, yo anplwaye yon zanmi pou al pale avèk fi an pou yo. E konsa tou, zanmi an konn pale pou tèt yo, pa pale pou li vre. A vle di se zanmi an k konn bon, yo menm yo pa bon. Wi, gen moun sa yo toujou. Ou pa panse genyen l toujou, Sam? Non, avèk nouvèl jenerasyon ke nou gen la, pou le moman, m pa kwè ke gen moun sa toujou. Paske kounye a gen rezo sosyo, gen, oubyen tou. Gen moun. Pafwa m konn tande yo di konsa ke gen de gason ki renmen yon fi, li pa ka di sa. Lè kòmsi chak foto fi an poste sou Facebook oubyen nan stati l, li rete waw waw. Oh wow. Tankou se yon anbilans. Wi, wow. Cute, cute pic. Wi. Konsa yo toujou di. Antouka, mesye, si nou renmen yon fi, pa fè jan m te di yè la, bèk atè, se mache sou li, di w renmen l tou kareman. Ok? Pa voye zanmi al koze pou nou. Se konn moun pa yo a, wi. Men yo tèlman kòmsi Yo pa konn nimewo pye yo. Yo pa konn ki jan Mesye, fò nou konn nimewo pye nou, ok? Lè nou renmen yon fi, rive sou li, al koze avè l. Pa voye zanmi al koze pou nou pafwa. Zanmi an konn wè fi a tèlman bèl, li pa e ou menm ki pou ta posede fi sa a. Olye l al pale pou ou, se pou tèt li l pale, e sesi, depi l pale, li bon. Paske moun sa gen pawòl anba bouch li, li gen pawòl pou l fè fi a dòmi, li gen pawòl pou fè fi a leve. Sa vle di ke nou menm nou bezwen yon fi, nou renmen yon fi, mete jèn jan nou deyò pou n al pale a fi a. Se pa zanmi pou n al mande, veye al koze pou nou, paske lè fi ap di je t'aime, se pa zanmi l ap di je t'aime, men se ou l ap di je t'aime. Gon gason kòmsi ki anvi al rapwoche yon fi, men tanperaman fi an konn fè l kouri. Kenny di konsa ke pa gen mawozo ankò, tout gentan mouri nan goudougoudou, m pa rete kwè. Gen kèk grenn ki la toujou. E se si ke 3 kameramann mwen yo la, se si lè yo renmen yon fi, y ap di yo sa. N'est-ce pas vrai, Youri? Ah, tu ne me réponds pas. Lè m di sa, li sa Youri. Men deux autres caméramans, lè nou bezwen, lè nou renmen yon fi, nou pa mache sou yo? Pa fè m wont, non? Nou voye zanmi? Ah, nou deja pèdi batay. Ah non, Youri sa, sa m parye sou ou. Paske Youri pa fè fanm li menm. Ah wi, m parye sou ti kòk sa mwen menm. Antouka, mesye, mete nivo jèn jan nou deyò pou nou ale, pou nou ale koze avèk fi an. Dèfwa, fi a konn avèk nou, nou panse ke, alò gen de fi, gason tou, lè yo wè yon fi, se de kou yo bezwen fè a fi an. Sitou si fi a anfòm, si l bèl, li byen kanpe, di kèt, m ta renmen, jan moun yo konn di a, m ta renmen pran priz tabak. Ou konprann? E yo, fi an konn tèlman nan yon nivo, pa yon nivo elve, men, pa egzanp, se nivo edikasyon moun nan, nan paran ke moun nan sòti an tou, ok? Epi nan fason ke moun nan ye nan katye a, pa nan grenda moun, moun nan, alò, jèn jan konn anvi rive sou, m pa ka di jèn jan, li ka mawozo tou. Alò, jenòm nan konn anvi rive sou li, li pa ka rive, epi se yon lòt zanmi li tcheke pou pale pou li. Pa pretèks ke li pè abòde l, swa pou l pa fè l malonèt. Gen tou sa k rele koze a, ou pa konnen ditou. Oh, ou menm pa konn koze a fi? Chérie, tu es belle, tu es ceci, tu es sexy. Èske w konnen ke gen de gason ki wè yon fi ki renmen l, li pa konn koze, se ak lajan l koze? Pa egzanp, pa egzanp, e pa kore non, Youri. Pa egzanp, moun nan gen dwa wè, moun nan gen dwa wè fi an la, li ba l tan, li ba l tan. Oubyen l ap fè l de apwòch sou lajan. Li pa konn kòman pou l koze non, men l ap fè l de apwòch sou lajan. Pa egzanp, li gen dwa wè fi an la, fi an ap fè yon bagay, li gen dwa di, ban m peye l pou ou, ban m fè sa pou ou. Yon fason pou l montre fi an, pou l montre fi an ke li renmen l. Men se yon koze li ye. Non, se pa, non, se pa Se yon fason ke l ap fè pou l ramne l vè li menm. L ap ramne l, l ap kapte fi an. Se pa vrèman jantiyès. Men tèlman medam yo renmen lajan deyò a tou. Wi, gen de gason. Tèlman yo renmen lajan. Gen gason se kòmsi se avan kòmsi li pale ansanm avè w, li gentan kòmsi mete lajan devan. Paske li pa. Paske li pa konn koze, li pa konn sa l pral di fi a. Pa mande Bondye pou fi sa bèl. Paske mwen m sonje lontan. Li gen bèl fòm. M sonje lontan, lè w renmen yon fi, e gon seri de fèy yo te konn vann nan market, yo tou pafime, epi ou ekri de lèt pou fi a, fèy sa a, tou gen flè ladan l. Alò, se konsa m te konnen lontan. Pafwa, sou do kat lan, li konn gon kat tou, gen dwa voye fèy lan ladan l, Wi. Fèy la tou pafime, vwala. Fèy la tou pafime, ou ekri moun nan, men sa w ta renmen, men sa w ta renmen di l, oke? Ke w renmen l, menm lè w potko ka di w renmen l, men w di w ta renmen l pou l zanmi w, zanmi trè, trè pwòch, tou sa. Men kounya la pa gen bagay konsa. Gen moun, bon, m ka di medam yo tèlman, tèlman, Bondye padon wi, yo tèlman fasil deyò a. Se nik bonjour epi au lit. Ou konprann? Depi w nik di je epi tèm nan gentan nan kabann lontan. Ki pa bon ditou paske. Yo pa nan pèdi tan. Non, yo pa nan pèdi tan. Jan m te di yè nan emisyon yè aprè, yè maten an. Avan ke ou avanture a yon moun, fò w aprann konn moun nan dabò. Moun nan pa ka di w cheri je, pou gentan tèm nan gentan les deux pieds ouverts. Ça ne se fait pas. Ou konprann? Sa pa ka fèt kòmsi pou renmen yon moun pou gentan nan kouche avè l du jour au lendemain. Fò aprann konn moun nan. Mesye yo tou, kesyon lontan lè yo bezwen, lè yo renmen yon moun, yo mande w prèv. Wi, prèv, pou fòti. Bay prèv. Prèv la se yon ti bo. Konsa tou prèv la gen nan lòt bagay tou wi, apa de ti bo a. Non, lontan m te konnen yo te konn di ke lè moun nan mande prèv, se yon ti bo. Wi, men gen ki konn fè l rive pi lwen ke ti bo a. Ou konprann? Yo gen ki konn, ti bo a se nimewo 1, yo konn fè l rive nan nimewo 2 jiskaske l rive nan nimewo 5. Èske w konprann sa m di a, Samy? Bon, gen tou. Gen gason kòmsi ki konn ale tèlman lwen. Lè w wè kòmsi moun nan pa konn kòman, kòmsi pou, kòman pou l koze. Pafwa tou gen k konn koze, se yo gen dwa pè fi a. Yo gen dwa wè fi a tèlman bèl, yo yon ti jan pè l. Pafwa ou gen dwa wè ou sou yon katye, epi de jèn. Gason gen dwa renmen fi an epi pa mande Bondye y al achte. Gason gen dwa ta pral achte nan yon bak fritay. Li pral achte marinad wi. Men kou l wè fi an gentan zuzu machann ban mwen ti bannann fri. Ban mwen ti poulè. Pafwa ou konn tann, yo konn tann fi an fin achte avan yo mande sa ke yo pral achte an. Mwen m t ap fè yon kou, m t ap fin ale m tounen. Pou m wè w ap chita w ap manje marinad a sòs. Men mwen menm. Gen gason ki grav, ki pa kòmsi ki pa, pa egzanp, bon, kòm m se yon timoun, yon ti kouzen m gen, li gen dwa nan 10, 11 an. Li te, li wè yon ti pitit sou katye a, li renmen l. Ou wè chak jou, li veye byen bonè. Bagay li pa t konn fè lontan, lontan e kouri pou kouri dèyè l. Pou l benyen? Wi. Li benyen byen bonè, l mete pafen epi l moute sou do kay lan, l ap kontwole tifi an. Chak jou. Men se yon lè, men nou te fenk al rete nan katye a. Men se yon lè m di, fò m wè sa l ap fè sou do kay lan. E lè m parèt m wè tifi an lakay li, li menm, li moute sou do kay la gad tifi an. L ap fè mati-vi, oh la la. Li timoun, li genlè pa konn kòman pou l koze. Sa, on timoun. On timoun li ye tou, wi. Men gwo jènjan yo mezanmi, mesye. Nou gen dwa kòmsi, bon, kòm teknoloji avanse, ou gen dwa kòm al gade sou YouTube kijan pou koze avèk yo. Mwen menm m te gon ti frè, m sonje li potko nan, alò li te jèn, men li potko te nan lapolis tou sa. Epi li te renmen yon demwazèl bò lakay la, li te sè m. Li di w ap rann mwen gran sèvis. M di ki sèvis m pral rann ou la? Li di m, ou pral kot mwen entèl, ou pral di l m renmen l. M di, si pou, m di, manman m te ba l yon kòb. M di, si pou m koze avè l pou ou, si m al sou do pye l pou ou, m di, fòk ou ban m kòb manman m te ba l. Li di, ah, rapid, rapid. Li ranje kòb la pou mwen. M al ba l, m di, ou konn sa k pase? Fanm nan renmen w anpil wi, menn. Li di, e vre? M di, fò w fè yon jan wi, paske si w pa renmen avè l, l ap mouri wi. Efektivman, li vin avè l, menm lè yo pa t rete, men kanmenm, li te fè yon ti renmen avè l. Se nan, kounye a la, m ta di Reginald ke m te konn koze a moun, pou l ap di m, pa jwe avè l. Ou pa konprann? Kòmsi tout moun nan jenès yo te pase nan bagay, nan koze sa, kesyon ke lè w renmen yon moun, ou pa ka al pale avè l, se yon, swa w fè yon sè w, oubyen yon kouzin, al koze avè l pou ou. Wi, jiskaprezan. Jiskaprezan, jiskaprezan. N ap salye Jean Paul John, e n ap salye tou Lydie, Lloydie Dolce. Moun sa yo, byenvini, hein, paske nou te manke nou anpil. Herby, m wè w pa reyaji non, sa k pase, ou grangou? Ou poko manje maten an, Herby? Ou konn se ou pou nou nwit, se nou pou. Herby te di genyen toujou wi, apa m la. Ah, enben antouka, n ap tann ou, Herby. E jan nou te di talè a, on gason, ou renmen on fi, mete nivo jènjan w deyò, al koze. E sesi, si w renmen fi an tou, bon, men lè fi an te fè w malonèt, ou sipoze ensiste depi w vle gen fi a. Wi. Se pou w ensiste. Dayè gen fi, lè w koze avè, lè w ap koze avè, yo toujou vle. Yo toujou vle, kòmsi pou toujou kenbe la, kenbe la, menm lè yo fè w malonèt pou yo wè nivo lanmou an, men fò w toujou kenbe la, menm lè yo fè w malonèt sou malonèt, menm lè nan kè yo renmen w, y ap ri w nan kè lè yo fè w malonèt la, wi, men fò w toujou kenbe la, kenbe la, jiskaske w rive. Bon, gen moun, gen fi konn fè gason fè on ane, 2 ane ap koze. Nan mwen, m pa kache di w, m pa t ap rete. E imajine w, e pa sèl li menm k ap fin gen, m pa t ap rete vre. O o. Non, pafwa tou, gen de gason kòmsi ki yon ti jan tèlman bèt. Fò w konprann ke lè w ap koze ansanm avèk yon moun, lè l vle w avèk lè l pa vle w. Dayè, depi fi an pa vle w, l ap demoutre w sa klè. L ap demoutre w sa. Ou menm ou gen dwa rete. Gen fi tou ki gen kapris tou, wi. Yo vle w, epi y ap montre w kòmsi yo pa vle w tou sa. Men, ou pa konprann? Mwen menm depi m renmen yon moun, depi m wè moun nan tout kè m bat fò. Serye. Depi m wè l sèlman kè m bat, san l poko pale avè m, kè m gentan bat fò. Wi. A se fason pa m. Mwen menm, e gason yo tou, si kè nou bat fò, se, si nou wè fi a nou renmen l vre, si kè nou bat fò, se pèsiste, pèsiste jiskaske nou bon. Fi an? Oh, gen de fi ki jènjan. Gen de fi ki jènjan pase yon gason. Wi, gen de fi ki p ap pè, li wè. Men menm si m renmen yon moun, m renmen m ap mache sou m ap di m renmen w tou kareman. Bon, men sa m ta pral di a. Fi an Wi, li rare, li rare dèfwa, lè medam yo fè sa, gen moun ki konn ba yo di non ke yo se boubou. E ki pa bon. Mwen menm depi m renmen yon nèg, m ap mache sou m di m renmen w tou kareman. Mwen m p ap fè sa, sa fè m p ap fè sa paske m p ap aksepte moun nan di m non. Mwen m ap fè l. Depi w di m non, m ka goumen avè w. Non, m p ap ka goumen, men m ap fè l. Non, m pa dakò pou di m non. Si kòmsi m s on fi, m pran kouraj mwen a de men m vin koze avè w pou di m non. Men Samy, li gen dwa pa renmen w, Samy. Ou pa ka ekate sa non, Samy li gen dwa pa renmen w. Non, li pa sipoze di m non. Si m s on fi. Men l ap di w, enben ok, je vais réfléchir. Se pito l di w sa pito. L ap reflechi pou kisa, on devwa? Non, mwen menm sa fè m p ap janm kòmsi on gason ki atire m pou m al di l sa. Paske m p ap aksepte pou l di m non. Si m vin kote w m di ke ou konnen ke ou atire m tou sa, m renmen w, m pa wè pou ki rezon pou m fè tout efò sa, pou m di tout pawòl sa. Ok, le oui tu veux avoir, c'est pour ton effort. Men pa paske li renmen w. Non! M pa ka di ke se pa paske li renmen m. Non, si moun nan pa renmen w, li pa ka fè kòmsi sanblan. Vwala. Men m pa dakò kòmsi pou m annik fin di w sa epi pou di m non. Prefere kèlke jou aprè pou l di m non. Men imedyatman ke m di w sa ou di m non, m ap goumen avè w. Non, ban m di w Samy, non, je suis pas d'accord avec toi. Sa ka rive ou gen dwa vle, kòmsi pou moun nan di w wi, du fait que, ou fè anpil sakrifis paske se pa yon bagay ki de nos jours ki fasil pou yon fi rive sou yon gason pou di ke l renmen l. Wi, sa se yon gwo efò, sa se yon gwo sakrifis ke fi an fè. Epi, tande Samy. Epi pou nèg la di ke l pa renmen l, sa ka rive ke ou pa atire moun nan tou. Li atire w sèt, men li menm li pa, li pa ka, li pa rann, ou pa rann li resipwosite a. Wè, men sa fè ke m te mèt te renmen yon moun, menm si moun nan poko mouri, m pap janm rive sou. Mwen menm m ap rive sou m di w ou renmen m. Ou pa pèsiste, ou di m non mwen m ap pèsiste jis, men menm m voye de mesaj, m fè de jès kòmsi pou atire, pou m atire w, m ap pèsiste mwen menm. Malonèt, m renmen wont. M renmen wont sèt, men lè w renmen yon moun, lè w renmen yon moun ou pa konn wont non. Mwen menm m renmen wont. Mwen lè m renmen yon moun m pa wont mwen menm. Moun ap di m non. Epi di konsa, ou pap dakò yo di w non, men ou ka di non ou menm. Epi sa se ou k konnen la, sa menm m pa konnen l non. Wi, bagay sa twò pwès pou mwen, m pa jwenn dlo m met ladan l. Sa ka rive yon moun ap koze ansanm avè m, m di non. Si m pa renmen moun nan, m pral oblije, paske moun nan renmen m, m pral oblije fèmen tèt mwen nan yon relasyon ke m pa alèz. Antouka, antouka mesye yo, jwèt pou nou hein. E m pa wè Kiko maten an la. Jwèt pou nou, èske lè nou renmen yon fi, nou gen le kouraj pou nou mache sou li pou nou di l ke nou renmen l, nou pa oblije se zanmi ka pral koze pou nou epi zanmi an bon sou nou. E se èske nou menm nou gen le kouraj pou nou mache sou fi a di cheri mwen renmen w, fò nou gen le kouraj pou nou di sa. M ap tann tout lòt mesye yo. An atandan ke moun, mesye yo ap reflechi avèk sijè a, n ap pran yon ti poz, n ap retounen aprè sa mi. Vous écoutez RFH. Vous écoutez RFH. Will. Sa fè lontan mwen ta vle di l ke mwen renmen l, ke mwen vle ofri l, e m ta vle genyen l. M pa wè kijan pou m di l sa, m pa konn kòman l ap pran sa. Pozisyon m nan m pa vle pèdi, kè m kwezi. Nenpòt kote li vle m ale, mwen pa bezwen kòb nan men l mwen prale. E depi l rele m pou nou deplase, nenpòt sa m ta fè m kite l pou m ale, m toujou prè pou li. Lè m avè l m pwoteje l. Vous écoutez RFI. Sèl fason mwen ka pale pou m di l jan m renmen l. Lanmou sa vle fini avè m, vle fini avè m. Mwen pa ka di anyen, mwen pa ka di anyen. M oblije mawozo. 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 Mwen pa konn wout, tè wout, wòch, mwen pa pè met pye m nan dlo. E m dispo a tout lè pou li, m prè djab te mèt ap bay kout lè. Yeah, pou li, m toujou prè pou li. Se konsa pou mwen montre li kijan mwen bezwen l nan vi. Nenpòt kote li vle m ale, mwen pa bezwen kòb nan men l mwen prale. E depi l rele m pou nou deplase, nenpòt sa m ta fè m kite l pou m ale, m toujou prè pou li. Lè m avè l m pwoteje l. Li se sèl fason mwen ka pale pou m di l jan m renmen l. Vous écoutez RFI. Lanmou sa vle fini avè m, vle fini avè m. Mwen pa ka di anyen, mwen pa ka di anyen. M oblije mawozo. De retour après la pause. E n ap fè tout moun ki fèk branche yo, ke n ap swiv emisyon pa w lan. Bonjour la famille. Moun ki pa gen telefòn Android, nou ka swiv, nou ka tande emisyon an sou 98.3 Radio Télé Famille Haïtienne. Samy? M wè w lwen. M pa konprann ou jodi a menm non, Samy. Se kòmsi se w frèt, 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 frèt. Sa k ap pase konsa? M la, m bò kote w la la. A se m twouve w antye frèt, hein? Mesye yo, se nou m ap tann wi la, paske sijè a e pou nou li ye jodi an. Nou menm ki gen yon fi, nou pa ka rive sou li. Jodi a m di nou fò nou rive sou li, paske de se zanmi oubyen se yon fanmi, n ap bay koze pou nou, nou sijè a echwe. Le poukwa? Paske se sè ke zanmi an pral, sitou si fi a anfòm, zanmi an pral koze pou tèt pa l. E fanmi an tou, si l pa vle w a fi an, li gen dwa pale lèd de ou, a vle di ou gen dwa, w ap tonbe nan tchouboum, gen dwa pa bon menm kounya. Nou tande nou pa bon. N ap salye Adamslin Mareus ki di nou li branche depi Bizoton 53. Bonjour Adams, bonjour tout moun nan Bizoton. 53. Ah, bonjour tout moun Bizoton 53. Byenvini Adams. Epa moun yo pa vini, kote yo? Kot mesye, epa mesye pa reyaji? Depi wè sa yo pa jènjan. Yo pa jènjan depi wè sa. Jènjan yo pa jènjan depi wè sa. Pa egzanp, jan mizik Will la di an, gen de gason vre ki renmen yon fi. Pa gen lè fi an bezwen l pou fi an pa jwenn li. E li toujou la. Menm jan Will di a. Men li pap koze ansanm avèk fi an. M pa konnen gen ki konn pè tou pou amitye an pa gache. Pa egzanp, m gen yon zanmi m ki te renmen m, men nou te zanmi depi lè m ap fè twazyèm m kwè. Ki te renmen m, li pa janm di m sa. E tou dènyèman li di ke, ou konnen ke m renmen w tou sa, kounye a m di o. Dat nou zanmi ou pa janm di m sa tou sa. Li di non. Li di sa fè ke m pa pale de sa ansanm avè w se paske m pa vle pou nou al nan yon relasyon epi pou amitye an vin gate. Afòs ke si kòmsi nou vin renmen, sa vin rive ke sa pa mache antre nou epi pou amitye an gate. Gen de gason ki konsa, ki konn kòmsi zanmi ansanm avèk yon fi, li alèz avè l, poutan li renmen fi an, men akoz ke amitye an li pa vle gate, li rete safe. Pou li rete ap soufri konsa? Gen k fè l. Gen k fè l ki rete safe, ki pap di fi an. Pa egzanp, zanmi m nan li te fè l. Byen ke li te di m ke li renmen m, li te fè l. Men li arive fè l kanmenm. Non, lè mwen menm m te di l ke nou gentan zanmi deja, nou twò alèz tout sa. Epi m ba l konsèy, kounye a li gen mennaj. Èske w pa panse ke du fait ke te gon nivo amitye epi youn konn lòt, youn konn defo e kalite lòt, e ke si n te antame yon relasyon, relasyon te ka mache? Wi, sa te ka rive. Sa te ka rive ke E se t ap yon bòn relasyon ke l t ap ye? Wi, paske len gentan konn lòt, vwala. Men si kòmsi m Ou pa t renmen l? Kòmsi wi, wè moun nan tankou yon ok, ou pa t renmen l. Tankou yon frè, yon zanmi. Men m twouve ke si ke, m twouve si ke ou te renmen l, li te renmen w, menm lè te gon yon amitye avan, m panse ke sa t ap yon bòn relasyon ke l t ap ye. Paske moun nan gentan konn defo l, li gentan konn sa w renmen ak sa w pa renmen. Se paske, wi. Se paske ou pa renmen l, men si w te renmen l, tout ce qu'il faut. Paske li t ap pi bon, paske non sèlman moun nan ap konnen kisa pou l pa fè w fache, kisa ke w renmen, kisa w pa renmen, lwazi w, tout sa, tout bagay ke w renmen, moun nan t ap konnen l. Ou konprann? N ap salye mesye Maurice Richemond. Merci du fait que ou branche. Wi, jan m t ap di w nan Samy. Men gen de mesye tou Samy, ki tèlman gwo yanm. Menm lè fi a ta vle reponn yo, fi a p ap ka reponn yo. Se gwo yanm pa nan sans lèd non. Men yo pa konn abiye, yo, wow. Ou konprann? Yo tèlman pa konn abiye, yo konpòte kò yo yon fason neglijan. Se si ke fi a p ap reponn yo. Menm lè fi a ta vle reponn yo, li p ap reponn yo non. Paske moun ap di kèt, kòman m ap fè mache nan lari ak gwo bout yanm sa, moun sa. Non. Men si nou renmen fi a, mete jèn nou. Li t ap devan epi m dèyè. Bodyguard? Li t ap tounen bodyguard ou kounya sa. Gen de mesye yo tèlman mawozo, yo pa konn kòman pou yo abiye, yo pa konn kòman pou yo marye koulè. Gen de moun kòmsi yo toujou mete nan tèt yo jan yo ye yo bon. Jan m ye m ye. Wi. Madam Daniel di nèg yo pa renmen. Yo nan tout bagay yo absan. Mezanmi mesye, nou pa ta fè m wont konsa non. Nan tout bagay nèt, rete. Bravo Herby. Herby di, mwen gen yon moun te renmen, m te renmen tou. M pa t janm di l anyen. Aprè plizyè ane, m vin avè l, se kounya li nan men m. Vin avwe l sa, kounya Oh, felisitasyon. Bravo, Herby. Nan lè w te renmen l la, ou pa t ka di l sa paske w potko gen mete nivo jènjan deyò. Men aprè kèlke zane, nivo jènjan nan vin pran deyò, vin pran on nivo kounye a. Ou oblije di l sa. Wi, li vin pran ekstansyon, ou oblije di l sa, Herby. Antouka, felisitasyon, kenbe la. Pa kite l ale non, Herby, paske tout bon gentan nan mèt yo, nan men mèt yo deja. Èske se vre? Ben wi. Ou konn sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn. Dakò, Herby? Epi m se yon bon m poko nan men mèt mwen. Ou si ou poko nan men mèt ou? Herby, ou tande? Ou si? Antouka, moun ki avè w la ke l kenbe w fò e ou kenbe l fò tou. Sa c'est un conseil, ma chérie. Mwen menm nan kòlèt m ap kenbe l. Non, non, sa se de la violence. Paske mwen menm m p ap preche. Non, ou di m kenbe l fò. Kenbe l fò kòmsi, pa kenbe fò nan kòlèt non. Kenbe l fò nan afeksyon, tandrès, tan w ap gen pou li, w ap ba li yo, nan tout sa ke n ap antreprann, nan antreprann, toujou kenbe l la, pa nan kachèt avè l, toujou alèz avè l, e kèlkeswa moun ke w gen, moun nan tou, li menm li sipoze alèz avè w, pa nan kachèt. Dayè, an premye lye, nou sipoze tankou de zanmi. Ok, de zanmi, de bon zanmi. Si w ansanm avèk yon moun li pa zanmi w, m pa kwè sa ap mache non. Non, gen moun ki ka yon moun epi gen seri de sijè li pa antann avèk moun nan. Li pito gen seri de sijè li pito pale la yon lòt moun deyò, olye li pale avèk pwòp moun pa l. Wi, li pa abòdab. Li pa abòdab. Gen de moun ou pa ka pale ansanm avè l vrèman. Èske se nivo jalouzi a ki koz sa? Gen de moun jalou, gen de moun tou kòmsi ki baròk. Ki kòmsi, gen de moun ou ansanm avè l ou pa ka bay blag. Byen ke mwen menm, m poko janm fè eksperyans sa pou m avèk yon moun ke m pa ka bay blag ansanm avè l. Paske m toujou di sa, m pa nan yon kan militè. M pa renmen avèk bann dam tou, kòmsi m ta di w ke yon moun toujou serye bagay m non. Kenny di, oh mezanmi, nou kritike gason yo, nou, gason yo mal non. Nou pa kritike yo, nou bay verite, Kenny. Ok, nou pa kritike yo, nou bay verite, nou di bagay la jan l ye a. Nou pa pale yo mal, ok? Se jan l ye a. E sesi li fè, jan nou di nou li ye a, li fè pati, li nan vi a vrèman. Gen de gason ki pa konn koze avè fi vre. Ou konprann? Nou di l jan l ye a. Ou konprann Kenny, se pa mal n ap pale gason yo. Ou konnen nou renmen gason yo. San gason yo nou pa ka viv. An menm tou san fi yo nou pa ka viv. Men nou pa pale gason yo mal. Nou pase, nou pale lè de kote. Ok Kenny? Gen tou k prefere koze a lajan. Wi, se, non. Dèfwa, m pa ka kont yo. Dèfwa, medam yo tèlman renmen lajan, yo materyalis. Medam yo trè, de nos jours, medam yo trè materyalis. Ou wè depi yon gason gentan ap koze avè yo, ah, pa vin koze avè m, m te sa gen tèl pwoblèm. Cheri, ki pwoblèm ou gen? M bezwen achte yon lace, m bezwen achte yon sesi, ah, mak telefòn sa fèk sòti, m bezwen achte l. Tèl jeans, oh, tèl jeans sa bèl, m bezwen achte l, m poko gen kòb. Kòmsi, yo tèlman gentan bay moun nan bidjè, kòmsi se sûr ke se lè moun lè y ap koze, se lajan yo met devan. Mwen m pa renmen lè moun fè sa. Paske medam, non, se pa fòt mwen menm, wè, e Kenny, wè m pa pou mesye sèlman, medam yo, de nos jours, yo trè materyalis. Depi yon gason ke, sitou si yo konn gason gen mwayen, se plis gason ki gen mwayen an, y ap mete bil, bil sou bil. E sesi wè medam yo kounya, yo gen yon gason pou, yo gen mennaj pou studio, yo gen mennaj pou shopping, yo gen mennaj pou sinema, yo gen mennaj pou tout bagay, yo gen tout kalite. Se pa fòt mesye ki fè mesye aji konsa. Si yo konnen ke se lajan pou yo met deyò pou yo bon, y ap met lajan deyò. Men se pa tout tip de fanm. Kòmsi w ap koze ansanm avè l pou premye sa pou di se lajan. Mwen menm si m ap koze ansanm, si yon moun ap koze ansanm avè m, li parèt ansanm avèk lajan an premye, m pa pran ansanm avè l. Paske m ap toujou met nan tèt mwen ke se achte w vin achte lanmou an. Lanmou ou pa achte sa. Wi, wi, wi. Lanmou ou travay. Se quelque chose de secret, de, Wi, ou travay pou jwenn lanmou. Ou pa achte. Mwen, yon gason ap vin koze ansanm avè m, cheri m ka ba w sa. Sa k pou di w m pa ka bay tèt mwen li. Men se sa m di w la wi, se apwòch sa w fè la, Chami. Ou panse ke se yon mank de respè moun nan gen anvè ou menm. Wi, men se sa m di w la wi. Kòmsi gen de fi, yo tèlman depi yon moun ap pale avè yo bay bil, se sa fè mesye yo kòmsi dèfwa, kounye a si ke y ap koze a yon fi, premye sa yo met deyò se lajan. Cheri, n a pral sòti, m ap mennen w ki kote sa, kounye a se yon kesyon de pisin, m ap mennen w ki kote sa. Se nòmal. Se nòmal pou yo, depi y ap koze yon fi se lajan yo met deyò, medam yo pa bon deyò a. Yo pa bon vre. Gen de fi ki konn di, m ap manje grenn je l. Men se sa m di w, yo pa bon deyò a. Yo di w y ap kale po tèt li. A ki sa m pa konnen, si se yon razwa, oubyen si se yon jilèt. Yo konn di mawozo dèyè l tou. Vwala. Medam yo pa bon tou. Se sa k fè dèfwa medam yo fè mesye yo pa respekte yo. yo kite bagay anfantiyaj, kòmsi bay les, bay rad, sandal, bagay se sa yo kite pran tèt yo ki fè mesye yo dèfwa, depi y ap koze se, premye sa se ti mannyè yo met deyò pou yo ka bon. Paske yo konnen w renmen lajan, yo konnen depi w wè moun ou gen yon pakèt bidjè. Se nòmal pou yo met lajan deyò. E anpil, anpil, anpil. E Herbie di mwen pa konn koze, m jis bay, m jis konn bay verite. Bravo à toi Herbie. Madame Daniel di se pou bil mesye yo yo ye kounya men map mande eske se pa yon menm ki lakoz. Men wi, wi, jan m te di talè a, dèfwa se medam yo, medam yo ki koz ke sa rive jiske la paske vire tounen, yo bezwen sesi, yo bezwen dis, yo bezwen dat, sitou si yo wè yon zanmi yo genyen, yo poko genyen, tèt yo cho, yo bezwen genyen tou. Ou konprann? Sa vle di ke se yo menm ki koz dèfwa medam yo ap, mesye yo ap aji konsa. E ou menm ki fèk ap gade emisyon sa, se Bonjour la famille sou RTFH, Radio Télé Famille Haïtienne. Ou pa gen yon telefòn Android, ou ta renmen koute emisyon sa, ou mèt branche radyo sou 98.3, la w ap ka koute nou. Ou menm ki ta renmen voye yon ti, bay yon kòmantè, swa voye yon ti mesaj sou 37 74 91 47. 49 20 60 99. Si w ka voye yon ti SMS sou nimewo sa pou di ki kote ke w ap tan, kiyès ou ye, men ki kote w ap tande emisyon sa ki se Bonjour la famille. N ap pran yon ti poz, Samy, n ap retounen aprè. Vous écoutez RFH. Pale klè, pale cho. Pale vit, pale klè, pale cho. Pale klè, pale cho. Pale vit, pale klè, pale cho. Pale klè, pale cho. Sèmante m pa gen dwa janm fout pale pou moun ankò. Lè m al on ti party avèk yon zanmi, nou rankontre yon bèl lady. Zanmi m enterese, men li pè pwoche, li di m tanpri pale pou li. Mwen bay manzè bèl ti pawòl. Nan tèt mwen zanmi m pral plen bòl. Lè manzè gade mwen li souri, li sekwe tèt li. Li di m Pipo, mwen pral ba w yon ti konsèy. Viens donc mon beau, mwen vle di w li nan zòrèy. Sa w tande a li di. Pale pou tèt ou, jere tèt ou, paske se avè w pou m ta ye. M ta ye, paske se mwen l ye, woy. Wi, se sa li di mwen. Jere tèt ou, se sou wifi w la m vle branche. Branche. Se mwen sible, oh. Ay, bagay la konplike, mwen santi m strese, de pye m pran nan yon grenn soulye. Kijan l ap fè konnen se pou li m t ap goumen, m oblije pa ka di l anyen. Gad jan mwen pral pèdi yon zanmi. M pa fè anyen k mal mezanmi. Malgre mwen panse mwen ezite, m pa ka reziste. Manzè avwe ke se mwen li te sible. Aprè la poz. Mezanmi se pa pale n ap pale gason yo mal non mezanmi. M pa renmen lè nou di sa, nou renmen gason yo. San gason yo nou pa ka viv an menm tan san medam yo nou pa ka viv. Men kot si n ap bay verite fò n bay verite, fò n gen le kouraj pou n bay verite a. Konsa nou menm tou si n renmen yon fi fò n gen le kouraj pou n mache sou fi a, pou n di fi a ke nou renmen l. E n ap salye James Joseph. E Herbie Kiko Delta, ça va? E n ap di tout moun k ap ki fèk branche yo, n ap gade emisyon pa w la, Bonjour la famille. Sijè pou jodi an se gason ki renmen yon fi ki pa konn kijan pou l rive sou li pou di l ke l renmen l. Li pa konn kòman pou l koze. Lè gason djèdjè, gason mawozo. N ap salye Rodelin Villier ki di bonjour, mwen se Rodelin, m ap swiv emisyon an Anse à Veau. Bon travail. Merci Rodelin et bienvenue. E nou salye tout moun Anse à Veau tou k ap koute emisyon sa. E Samy, èske lè mennaj ou te renmen w, li te gen le kouraj pou l mache sou w di l renmen w? Ou konnen mwen m renmen poze kesyon. Li te di m sa wi, aprè yon pakèt tan. Ah vwala, li t ap swiv oubyen li te pè? Non, li te di ke li t ap swiv mwen. Deja, lè l te kòmsi te wè m, li di ke li te renmen tanperaman m. Men apre sa ke, li di li t ap swiv mwen paske li toujou di li p ap prezante nenpòt fanm bay manman l. Li toujou ap di m, paran m fin redi pou mwen, m ta wè m t al pran, m t al ranmase nenpòt fanm mete nan figi manman m, manman m t ap kouri dèyè m. Li toujou di sa. Men, li te di ke li t ap swiv mwen. Nou te gen salitasyon. Ok. Nou te konn gen salitasyon lè m wè l, m salye l. Pafwa tou, m konn wè l, m fè tankou m pa wè l. Alò, w ap fè sanblan. W ap fè ti kapris, hein? Non, se pa kòmsi ti kapris, non. Yon moun ke m jis wè yon moun. Yon kote pa fasil ke m wè moun nan. M jis annik salye l, m fini. Et puis voilà, vous êtes devenus les deux tourtereaux, hein? Aprè, nou vin kòmsi zanmi. Ok. Epi answit, li di m tèl bagay, tèl bagay. Epi apre sa, m vin reponn li. E m pa regrèt tou ke m te reponn li. Konbyen tan nou gen ansanm, Samy? Konbyen tan ke nou ansanm? Nou poko gen 1 an, non. Se kòmsi nou te gen 1 an deja. Ah wi. Bon, antouka, mwen menm, se toujou ti konsèy, kenbe relasyon w la. E, kèlkeswa sa li fè w tou, ki pa mache, pale avè l. Di, cheri, ou konnen ou fè m yon bagay ke m pa renmen, pito pale avè l olye ke nou nan zigzani tout lasent jounen. Oh, de ti toutrèl. Padon, wi. Padon. Padon, wi, sè m. Non, mwen, m toujou kwè nan dyalòg, kominikasyon. Paske si kòmsi moun nan fè yon bagay, dayè nan renmen pa gen rankin. Depi w wè kòmsi moun nan fè w yon bagay, epi ou la w ap sere, ou pa vle di l sa. Depi w wè moun nan, ou toujou gon èn nan kè w, ba, se pa lanmou. Paske nan renmen pa gen rankin. Moun nan fè yon bagay, ou sipoze di moun nan ke sa w fè m nan, m pa renmen l. Moun nan pale avè w yon fason tou, ou gen dwa di ke jan w pale avè m nan, m pa renmen l. Ok. Bon, antouka, félicitations à toi. Kenny Emmanuel Charles di, gen de fwa ou konn vle viv ak yon fanm, epi sa ki nan lide l se pwofite w. Mwen p ap janm fè fanm konfyans. Kenny, Kenny, Kenny yon twazyèm fwa. Se pa tout fanm ki konn pwofite de ou. Ou pa ka di ou p ap janm fè fanm konfyans, pa bliye se yon fanm ki te fè w, Kenny. E sa ka rive ou gen dwa poko jwenn moun pa w la, men depi w jwenn li, ou pa ka pa fè l konfyans. Paske tout fanm pa menm, tout gason Tout fanm pa menm, tout gason pa menm. Gen de moun tou ki gen dwa kòmsi tèlman pran kou nan yon relasyon epi l al jwenn yon ti malerèz epi l deside tout kou l te konn pran yo, li fè malerèz la. Li tire tout. E malerèz la pa konn anyen. Pa konn anyen, li pa koupab. Poutan malerèz la te vle viv ansanm avè l. Bon, se pa tout moun ki pa bon. W ap jwenn kèk grenn. E Kenny, fò w ap jwenn grenn pa w la kanmenm pou fè l konfyans. Paske tout fanm pa menm. Petèt ou gen dwa pou bon, m pa konn si w marye, si w fiyanse deja, men petèt ou poko tonbe sou grenn pa w la. Yon fwa ke w tonbe sou grenn pa w la, w fè l konfyans. Sa se sûr, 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 sûr. E ou konnen de tanzantan nou oblije salye nou oblije salye sponsor nou yo, Samy? Wi. J&J Multiservice, li sitiye nan route de Frères, rue Camille, numéro 22. Ou menm ki bezwen yon extrait d'archives, yon acte de naissance, yon acte de divorce, yon jijman, yon viza dominiken, et pourquoi pas un passeport, nou ka jwenn a J&J Multiservice. Nou ka rele l tou nan 42 25 13 02, 47 56 38 82. E sesi, yo p ap pèdi tan avè nou pou nou jwenn dokiman sa nou gen bezwen yo. Yo, sèvis yo trè, trè rapid. Ou menm ki bezwen fè baby boomer, akrilik, poz men, zong e pye senp, jwenn avèk Asou Studio de Beauté Léogâne. Byen ke mwen menm ansanm avèk Madam Suzette nou poko ka ale. Non. Paske ou konn peyi an divize. Si te peyi an divize. Peyi an divize, sa vle di moun anba ret anba, moun anlè ret anlè. E pafwa menm moun anba pa ka ret anba tou non. Se kouri y ap kouri kache wi. Pwoblèm. Men nou konnen ke yon lè n ap rive sou Asou. Wi, n ap salye Asou epi n ap salye tout moun, tout super branche Leyogàn yo. Fò n di ke Asou Studio se nan Leyogàn ke li sitiye. Alò, n ap salye tout moun, ou menm ki nan zòn Leyogàn, ou ta renmen fè zong ou bèl, fè yon ti akrilik, fè yon poz zong, ale jwenn Asou Studio de Beauté. ADM nan di se pa pou nou ap koze ak fanm ak lajan, fòk nou sispann sa pou medam yo ka konprann nou. E pa manti vre non. Gen de gason imedyatman ke li wè yon fi li renmen l, li pa konn kijan kòmsi pou l koze. Li gentan ap ofri l sa. Fi an pa bezwen kòmsi eksplike l pwoblèm li non. Li gentan ap ofri l sa, l ap ofri l sa, l ap ofri l sa wi. Wi. Tèlman moun nan pa konn kijan pou l koze. Mwen menm ma chère, mwen menm ma chère m sonje gon mesye k vin lakay mwen, mesye a di l renmen m, epi m envite mesye a lakay mwen. Epi mesye a tonbe di m, écoute, ki bil ou genyen? Ki, konbyen kòb ou gen sesi? Konbyen kòb ou peye kay la? Konbyen sesi, konbyen sela? Mwen menm kòm la plus grande imbécile, m rale yon fèy, m ap fè total men, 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 men. Mesye a pa janm tounen ankò. Gen gason ki blofè anpil deyò a tou wi Samy. Mesye a pa janm tounen. Li ta pran kote w ye. Wi, li pa janm tounen. Oh! Nou gen Kerlin, Kerlin Luxama ki di ke timid pa pou timid pa pou mwen. Sèlman si m pa enterese m pito pa M pito pale, m pap mouri toufe mwen. M konn sa, m konn sa Kerlin. Kenny Emmanuel Charles di, Mwen fè pitit ak yon fanm, men mwen regrèt mwen te avè l. Pa di sa. M pa renmen lè nou lage l konsa. Ou pa regrèt pitit la. Bon, pa, ou bon, ou regrèt avè l, men depi l gentan ba w yon bèl pitit, menm lè l pa t bèl tou, men se yon pitit, se yon kado du ciel. Ou gon pitit avè l, men pou pa bezwen di ou regrèt ke w te avè l, men pitit lan se li ki pi enpòtan, ou konprann? Li pi enpòtan. Herby fè yon kòmantè li di, Mwen m kanpe sou la defansiv paske m pran twòp kou. Mwen avèk moun nan, m ap ba l tout mwen menm, tout lanmou m, tout tan m. Men m ap swiv chak jou pou jou l devye a mwen, pou m gentan pwoteje kè m pou m pa mouri. Adje, ti kè w piti, Herby. Pwoteje l byen, Herby. Ti kè Herby piti. Antouka, Herby, kenbe, kenbe fèm wi, tande. Lè w santi w al pral pran kou a, kite yon ti dlo bò kote w pou w pa toufe, pou w bwè yon ti gòje dlo, pou w pa toufe, tande, Herby cheri. Nou salye Lis Kesnel. Mèsi, mèsi Lis. Antouka, Kerlin, m konnen w pa timid. Depi w bezwen yon bagay, se sur ke w ap rive sou moun nan, kèlkeswa jan l ye a, w ap rive sou li. Sa m konn sa. M konn sa. Non, se yon moun konsa l ye. Depi l renmen w, l ap pèsiste, pèsiste, jiskaske li rive gen moun ke l vle a. Sa se yon moun konsa l ye. Antouka, félicitations à toi. Kenbe la, pa lage. Pou jan m wè fi, bon, Bondye, Bondye fè yon gwo byen pou mwen, l pa t voye m gason. Pou jan m wè fi renmen fè stil lè yon gason ap koze ansanm avè l. Kounye a pou gen pasyans pou fè 1 an, 2 zan ap koze avèk yon moun. Gen moun ki gen pasyans pou sa. Pafwa ou tou konn fè 1 an w ap 1 an, 2 zan w ap koze ansanm avèk yon fi, fi an pa menm reponn ou menm. Li fè w pèdi yon tan. Men, bon, pou, ce que je me, la question que je me pose, c'est que, poukisa lè moun nan pa renmen w, ou pa jis di moun nan ou pa renmen l? Pa fè moun nan pèdi tan. Konsa tou, moun ke Bondye te rezève pou moun nan, moun nan tèlman kòmsi, moun nan ka toujou jwenn moun nan, men li gentan, lè konsa l t ap gentan lwen a moun ke Bondye te rezève pou li an. Pa fè moun nan soufri, ou pa renmen moun nan, di, ekout, m p ap ka renmen w, men nou ka zanmi. Si w di moun nan konsa, moun nan ap plis konprann. Men olye w fè moun nan fè 2, 3 zan, 4 an ap tann ou, epi tandiske moun nan la gen moun, e gen ou gen dwa jwenn gen moun ki renmen moun nan ki pa ka gen moun nan. Ou pa konprann? Gen moun ki renmen ki pa ka jwenn. Ou oblije, medam yo, si nou pa renmen mesye yo, wi, jis di ke nou pa renmen l, pa fè moun nan soufri. Paske soufrans pa ladan l. Sa ka rive se ou moun nan renmen, ou pa renmen l. Men di moun nan sa tou kareman, ah cheri, nou ka, nou pa, m pa gen pwoblèm ou renmen m non, men nou ka ret zanmi, men p ap ka gen relasyon amourez. Fò w ka di moun nan sa. Pa fè moun nan pèdi tan. Pafwa gen de moun tou konn di sa pa konprann. Se kòmsi moun nan fè eksprè ke li pa konprann oubyen moun nan gen dwa pa konprann lang kreyòl la. Wi. Gen de moun kòmsi fi an konn di ke m pa renmen w kite m anpè men li ret la nan kò moun nan. Li ret la. Herby di ke m te timid bagay lontan, lontan sa kounya gèlè se yo k ap timid pou mwen. Oh Herby. Dakò jèn jan Herby. Nou salye Ya bezwen bon ougan, salye, salut Lens. Alò se ti non l. Non, non, ah, m pa ka di non dantis. Non ougan se Ya bezwen bon, non se Lens. E nou salye tout moun Laplèn, paske ougan Ya bezwen se Laplèn ke l ap tande nou. Nou salye tout moun Laplèn. Adrienne nan di dèfwa yo merite l kou pou kou Bondye ri. M konn tande sa tou wi. Kou pou kou Bondye ri sa. Men si l ta oblije konsa. Men dèfwa yo tèlman mechan deyò a. Oh oh! Ougan di mwen bezwen yon bon fanm wi. Ougan soufri twòp. Men èske ougan. Bon, bon se tan nan pa di la tou wi. Jete un peu de l'eau ougan ya bezwen pou wè ki si w te ka jwenn yon bon fanm hein. Panse ke jan Samy di an sonnen a son an pou w ka jwenn yon bon fanm. Men dèfwa yo te dèfwa tou dèfwa tou ougan yo konn tèlman chaje fanm toupatou. Pou w jwenn yon bon fanm fò w pa nan lòt fanm deyò ougan ya bezwen. Fò w ka tyen aske pou gen fanm sa pou kont li ou pa nan melanj li menm sèlman. Li toujou pran yon pakèt pitit. Wi. Ou renmen anpil pitit tou ougan ya bezwen. Yo toujou plen pitit, plen madanm. Antouka, sonè a son vide jete un peu de l'eau. Rele ginen yo, pou ginen yo ka panse avè w ougan ya bezwen pou ka ba w yon bon fanm. Mwen menm tou m ta renmen w gon bon fanm. Paske lè w ap marye m ta renmen la nan maryaj la. Sa w di? Wi, ou pa ta renmen ale? Mwen m ta prale. Ba al nan maryaj. Ah, ou pa renmen maryaj? Non, se pa ke m pa renmen maryaj. Non, ou pa renmen al nan maryaj? E poukò? Non, si ke m pa konn moun nan m pa alèz ansanm avè l, m pa pral nan maryaj. Ok. M konprann. Imajine w m ta al nan maryaj, ya bezwen bon ougan, epi m rive se sèlman mwen menm, m pa gon moun ke m rekonèt. Non, w ap rekonèt mwen, m ap la. Non, ou gen dwa. M ap la. Non, non, mwen menm ansanm avè w n ap rive, se, w ap konnen sèlman mwen menm, mwen m ap konnen sèlman ou menm. Imajine w yon moun ke ou pa alèz ansanm avè l, w al nan maryaj li, se sur ke jou sa moun nan ap okipe, li p ap kòmsi tèlman gen tan pou l vin pale ansanm avè w. E fò w ka konprann moun nan tou. Imajine w y ap bay manje, epi manje fini si w pa ka jwenn manje. Sa di, ou pa ka jwenn yon moun pou al pran manje pou ou. Wi, pou al pran manje pou ou. Ah, la m konprann. E sa fè, depi ke m pa alèz avèk yon moun, m pa ale. Antouka, trè pwochènman, m gen pou m envite w nan maryaj mwen, cheri. Nan maryaj ou? Wi. Ah ben, ok. Madam Daniel di, èske li se yon bon gason li menm? E kesyon pou ou wi, ya bezwen bon ougan, èske w se yon bon gason? E ki fè ke w bezwen yon bon fanm? Paske yon bon pa yon bon, yon bon, e se de bon ki fè bon bon. Ou konprann? Fòk ou se yon bon gason tou pou w ka bezwen yon bon fanm. Èske ou menm ou se yon bon gason, hein? Ougan ya bezwen. Pafwa yo konn bezwen, yo konn bezwen bon fanm nan pou yo fè l egare wi. Yo fè kòmsi li egare paske moun nan kòmsi tèlman bon, moun nan tèlman gon tanperaman poze, yo ka di ke moun sa yo fè l sa yo vle. Pafwa gen gason konn ap chache fanm se poutèt sa. Alò, y ap chache fanm pou yo donte fanm nan. Wi, pou l donte l. Ah, mwen cheri, gason p ap ka donte m paske de kòn yo wo nan tèt mwen, yo p ap ka donte m vre mwen menm. Gen de moun e pou sa kòmsi pou l fè moun nan sa tounen timoun li. Wi, li te mèt gen 5 a 6 fanm, pou moun nan pa janm di anyen, li reziye l. Antouka, antouka mesye, fè, fò mete yon ti chanjman. Si nou di ke nou renmen yon fi vrèman, pwouve l. Si nou di ke nou renmen yon fi, se pa lajan, se pa byen materyèl k ap fè fi a mache. Menm kant deyò a, mesye yo, medam yo visyez anpil, fò m ka di l. Jan Kenny te di l talè a, pa pale mesye yo mal, men fò n ka panche bò kot medam yo tou. Yo pa bon vre deyò a. Medam yo pa bon, oke. Yo visyez anpil, yo kòmsi yo, depi yo wè yon zanmi gen yon bagay, difèt ke nèg la gen mwayen, yo tyen aske pou yo genyen l tou. Oke? Medam yo twò visyez. Manyen leve pye nou medam. E n ap pran yon ti kout poz, n ap retounen aprè. Le tan pou nou esoufle un petit peu, hein. Gason djèdjè. Vous écoutez RFI. Vous écoutez RFI. reveye w pou m di w tout sa k nan kè m. Lapli mouye m, solèy seche m, anvi pale avè w. Chak fwa w pase, kò m tresaye. Pa sa pale, tout pawòl yo ale. M anvi touche w pou m sa miyonnen w. Ban m yon ti chans pou m sa eksprime. Bouch mwen pa pale, kè m ap dechire. Pa konn kouman pou m di w ke mwen damou w. San m pa di w yon mo, lanmou m ap ogmante. Mwen bèk kèkè, yo rele m gason chèchè. An nou ay! Timano! Tout moun, Vous écoutez RFI. Gason chèchè, De retour après la pause. Mizik sa dedye a tout gason ki pa jènjan yo. Gason djèdjè al aprann pale. Nou tande, al aprann koze gason djèdjè yo. Bèl mizik, hein? E mizik sa dedye a tout gason ki pa konn fè, ki pa konn koze ak fi yo. K ap voye zanmi, k ap voye fanmi al koze pou yo. Mwen, depi on fanmi ta, m gon zanmi ta bezwen pou m koze avè l, fò l peye m. Men m te touche nan men frè m nan, lè m te koze. M te touche. E pa mwen k di w pa konn koze, fòk ou ta peye m. E trè chè. Wi. E se chak sa m mande w ta sipoze ban mwen l. Anplis ke peye a, m bezwen yon bagay fò w ban mwen l, paske se mwen k koze pou ou. Se efò m pral fè. M pral fè efò pou m koze, pou m di vwala, vwala. Fòk ou peye m. Bon, se yon bagay ke ou pa konn fè m ap fè pou ou, pou w pa peye m. Se yon djòb li ba w fè. Wi. W ap djobe, fò l peye w. Wi. E ougan ya bezwen di, mwen diferan, medam. Sa m pap gen pwoblèm nan, n ap spesyal. A vle di nan maryaj n ap spesyal. Li gentan pare bon repons lan. Epi nou genyen Rodelin Villaire. Kilè gen lanmou nan yon relasyon e kilè w ka dekouvri yon moun renmen w a tout kè l vre medam? N ap rive sou wi talè. Nou gen ou gen ya bezwen ki di n ap kole m medam, nou p ap kole w. Paske nou bezwen w, nou pa ka kole w. Nou retounen avè w Rodelin Villaire. Kilè w ka, kilè w gen yon lanmou nan yon relasyon, kilè gen yon lanmou nan yon relasyon e kilè ke w ka dekouvri ke yon moun renmen w a tout kè l vre. Wi, ou ka dekouvri l plizyè fason. Premyèman, si moun nan di ke l renmen w, gen de bagay li p ap chwazi fè w. Li p ap chwazi fè w soufri, 1. Li p ap chwazi mete w aleka, paske gen de moun, lè yo nan yon relasyon, yo konn plis renmen sòti ak zanmi, plis renmen sòti ak fanmi, men ou menm ki mennaj ou, ou menm ki madanm ni, li p ap sòti avè w, li mete w aleka. Epi tou, gon lòt fason tou ke moun nan ka montre w ke li renmen w, li pa kache w anyen, kèlkeswa sa li fè, li pa nan sekrè. Depi gen relasyon pa ka gen sekrè. Depi gen yon relasyon ki seryez, pa ka gen sekrè. Moun nan kèlkeswa sa l te fè de mal, menm lè l konnen ke l ap fè w mal, li di w li tou kareman. Li pa nan kenbe anyen pou ou, li di w li. Epi moun nan, ou ka wè sa tou nan afeksyon, tan ke moun nan ba ou, tandrès ke li akòde w, se kòmsi li renmen w, padesi tou li renmen w, men an menm tan, li fè w wè ke ou se yon zanmi pou li, ou se mwatye l, ou se vi l. Se tout fason sa ke ou ka wè ke si yon moun renmen w vre. Ok, Rodelin, m pa konn si w satisfè, w a pa toujou ajoute lòt bagay toujou, Sam? Sa m ap di, depi yon moun renmen w, ou tou deja wè sa. pou fason l, jan ke li trete w. Depi moun nan renmen w, otomatikman ou wè sa. W ap toujou wè ke moun nan, li prè pou l fè de sakrifis pou ou, li prè tou nenpòt sa kòmsi sa ke ou vle, li vle l tou. W ap wè moun sa, li toujou konprann ou. Dayè, depi w wè moun nan renmen w, li vle w, li demoutre w sa. Ou tande Rodelin Villaire, se la ou ka wè si yon moun renmen w vre, si gen lanmou nan relasyon an. Epi yon relasyon seryez tou, kèlkeswa diferan ke w te gen avèk moun nan, kèlkeswa pwoblèm ke w te gen avèk moun nan, moun nan pa pral dòmi san ke nou pa rezoud pwoblèm nan. Nou pa rezoud pwoblèm anvan ke cheri, m pap dòmi san w pa pale avè m non cheri, ann mete kat sur tab pou di ki pwoblèm ke nou genyen, ann rezoud pwoblèm nan, nou pap dòmi fache. La wi wè ke gen lanmou nan relasyon sa. Paske lè de moun renmen, yo dòmi fache, Bondye pa kontan. Bondye pa aplodi nan relasyon sa. M tounen pastè Dieu Dumas. Bondye pa aplodi nan relasyon sa. E sou konsa tou m ap pwofite salye pastè Dieu Dumas, men lè l poko la avè nou, men se faute de temps. Paske se yon fidèl, se yon fidèl emisyon an, pastè Dieu Dumas. E n ap salye w anpil. E mwen tounen di w sa ankò, e Rodelin Villaire, depi w wè gen relasyon, nan relasyon kòmsi pa gen kominikasyon tou, pa gen lanmou, pa gen relasyon. La ou ka, si gen lanmou nan relasyon an, ou ka toujou wè l. Se paske gen de fason jan ke moun nan afiche l, jan ke moun nan ye avè w, konpòteman moun nan, tou sa. Ou konprann? Wi Samy, ou p ap ajoute anyen ankò? Non, m pa t ap ajoute anyen non. Men sèlman sa m ap di Rodelin, otomatikman yon moun renmen w, ou wè sa. Ben wi, ben wi. Menm lè dèfwa, Samy, yo blofè deyò a wi. Yo konn mouve, moutre w ke yo renmen w epi gade se anba anba, e gon afè y ap fè anba anba wi. Se pou lafòm wi, gen sa souvan wi Sam. Dèfwa moun nan konn moutre w gade ou se lalin a lakansyèl pou li, epi aprè sa, li gon kou dèyè men l kanmenm li rezève pou ou wi. Bon, egzanp, dèfwa, gen moun ki konn nan yon relasyon avèk yon fi, epi l gon lòt fi aletranje, l ap kache l sa. Lòt fi aletranje ap regle dè dosye pou li, moun ke l avè l la, malgre li a li la avè l chak jou, l ap pataje tout bagay avè l, e ke li pa konnen. Epi a mon grand étonnement, lè w gade w wè li vire l ale, l al jwenn lòt fi an. E sa k t ap pase mizè avè l lan, ap pase mizè avè l, ap soufri kounye a. Gen tou ki konn gen rekonesans, peu importe kòmsi ke li pa rantre fi an, men ki toujou ap voye ti mwayen pou li. Se pa tout. Bon, genyen tou, genyen tou kòmsi ki fin marye ansanm avèk yon moun pou rezidans kèlkonk, epi moun sa ke li te nan kay ansanm avè l la, ou gen dwa wè aprè yon tan, lè l fin gen papye, li divòse epi li pran moun sa. Men antouka mwen menm, ti monnen sa m pa bezwen l. Kè m ou pran kè m ou brize l, w al bay kè m on lòt, w al bay kè w on lòt kote epi m pa bezwen mwen sa m pa bezwen l. M pa kache de di w, voye l bay moun ou te bay kè a. Non, m pa bezwen l Samy. Paske mwen menm m renmen kòmsi lè m a on moun, m avè w a tout kè m, a tout mwen, a tout fòs, a tout nanm mwen. E sa fè m s on moun, w ap wè m ke m pa pè soufri, an menm tou m soufri anpil tou. M pa pè soufri, an menm tan m soufri anpil. E kòmsi lè m renmen on moun, m renmen w a tout mwen menm, san rezèv. E lè m nan relasyon moun, m pa fè rezèv. M a, kòmsi m tèlman, e sa fè manman m konn di pitit ou renmen fè moun konfyans twòp. Paske lè m renmen on moun, m pa gen ankenn aryè panse, m pa gen ankenn bagay pou m ap di, ah, pou di entèl renmen m non, m pa met sa nan tèt mwen. Kòmsi m renmen moun a tout mwen menm, a tout kè m. Se sa fè dèfwa, m konn ap soufri. Ou konprann? M soufri, men kanmenm m konnen m renmen moun a tout kè. Si moun nan fè m soufri, sa Bondye ap konn kisa l ap fè avè l. Paske mwen menm lè m renmen, m renmen a tout kè m. A tout kè m menm. Pwoblèm. Wi. Bon, antouka, lanmou s on bagay ki bay pwoblèm anpil. E pa bliye lanmou se bagay ki sakre toujou bay pwoblèm wi. Sa k sakre yo toujou bay pwoblèm. N ap salye Mesye François Marc. Bienvenue Mesye François. E n ap pran ti poz epi n ap retounen aprè sa. Samy. Vous écoutez RFH. pran pòz babou. Se pa lanmou sa l te vize. Se pa konsa l te vle viv avè w. Ou pran plezi fè kè l brize. Kòmsi pou ou l pa t gon kenn valè. Nan je l te ran dlo ap glise. Lè l ap soufri ou fè kòmsi ou pa wè. Ou di w pa nwi si l ta kite w. Paske pou ou l te mèt disparèt. Fanm sa te vle w pou lavi. Li fè w konfyans ou trayi l. Ou t vle fanm sa sèlman pou w ka trip avè l. Pandan l te pran w pou mari. Si w pa renmen l ou mèt pote l ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. Piti pot la fè m ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. M ap chèche yon bon ti grenn gen lontan sa. Si l pa bon nan je w kite li konsa pote l ban mwen. Piti pote l ban mwen. Paske l pa janm pale ou pran l pou egare. L ap ede w monte men w pa janm vire gade l. Li fè tout sa w mande l men w pa t janm te vle gate l. Just mete l klè si w pa vle l di w pa vle l. W ap pran pòz tòg ou. Oh, tòg pa konn damou. E m konnen w pral di nan kisa sa regade m men m ap pete boutèy le jou n ta separe. Li te vle w pou lavi. Li fè w konfyans ou trayi l. Ou t vle fanm sa sèlman pou w ka trip avè l. Pandan l te pran w pou mari. Si w pa renmen l ou mèt pote l ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. Piti pot la fè m ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. M ap chèche yon bon ti grenn gen lontan sa. Si l pa bon nan je w kite li konsa pote l ban mwen. Piti pote l ban mwen. Pote l pou Baky. Pote l pou Medjy. Pote l la fanmi. N ap jere l pou, n ap jere l pou. Pote l la zanmi. Pote l la fanmi. Pote l la mwen di w. N ap jere l pou, oh. Gazou. Vous écoutez RFI. E aprè ti poz la, Josiane ap pale pou gason djèdjè yo. Gason k pa konn koze a fi yo, gason djèdjè. Mezanmi, ramase pye nou, hein. Sispann bay moun koze pou nou. Ramase pye nou! E n ap salye Bellevue Jonathan. N ap salye tou agwonòm jounalis Jeff. N ap salye tou Smith Elius. Bonjour, bonjour et bienvenue. Moun ki fèk branche yo, n ap gade, n ap gade, n ap koute emisyon pa w la Bonjour la famille sou RTFH Radio Télé Famille Haïtienne. Ou menm ki pa gen telefòn Android, ou gon ti ede m peze men se telefòn kanmenm. Ou ka koute nou sou 98.3. Ou menm tou ki ta bezwen kòmante, di kote w ap tande, kòman w rele, kòman w ap tande, ou ka voye yon mesaj sou 37 74 91 47. 49 2 0 60 99. Sa se 2 nimewo ou ka rele pou di ki kote, kòman w rele e ki kote w ap koute e ki kote w ap gade emisyon sa ki se Bonjour la famille. E gason. Jodi a m wè gen pakèt moun ki kòmante. Wi. Anpil, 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 anpil. E Rodley Villers di, e. Ki jou e ki lè emisyon sa fèt? Li fèt du lundi au vendredi de 10 heures à midi. Rodley di ankò, se pi gwo frèt, pi move kout frèt ou ka pran nan lanmou medam. Te pou wè sa, li genlè te pran gwo kou, hein. Ou te pran gwo kou. Depi w konn medikaman, depi w pran kou, fò w konn medikaman. Yo toujou di depi kòmsi ou renmen fòk ou pran kou. E tankou e nan kanaval ou ye. Depi w al nan kanaval, se si ke w ap pran kou. W ap pran kèk fay kanmenm. Depi w renmen fò w pran kou, fò w pran on desepsyon kanmenm. Antouka, m ta swete pou w pa pran kou ankò wi, Rodelin. Si se on kou w te pran, m ta swete pou w pa pran kou ankò wi, dakò? Kenny Emmanuel di nou pa janm salye li. Oh, notre cher Kenny, Kenny, Kenny Emmanuel, Kenny Emmanuel Charles, ou konnen ke ou nan kè nou, ou nan kè Bonjour la famille. Pa di sa. Bonjour à toi Kenny Emmanuel Charles. Pa fè jalouzi, ou konnen nou renmen nou, mwen Masami nou renmen nou tout, ok? Pa fè jalouzi. Non, men ou konnen ke ou nan kè nou. Paske moun yo tèlman anpil, nou pap gen tan kòmsi pou nou site non nou tout. Wi, enben se sa k fè. Vwala, se sa k fè nou chwazi, depi yon moun monte anba live lan, nou tou pwofite salye l tou. Ou konprann? Paske moun yo tèlman anpil, sitou sijè jodi an, n ap pale de gason djèdjè yo, jan septan, septan? Septentrional di gason djèdjè al aprann pale, moun gason k ap pale avèk fi ki pa konnen kòman, alò lè yo renmen fi an e ke yo pa konnen kòman pou y al koze ak fi sa a, oke. Y ap ofri l lajan. Y ap ofri l lajan, y ap ofri l shopping, y ap ofri yo de biyè davyon tou. Yo gen bèf, yo gen kabrit, yo gen tout bagay andeyò. Gason sa yo rele yo gason djèdjè, yo gen moso tèt tou. Yo rele yo gason djèdjè, fò nou aprann koze ak fi yo, oke? Yo gen kanè. Yo gen kanè tou, wi. Antouka, mesye yo, se pa choute n ap choute sou nou. Yo di fi an, oh, si w avè m, ou p ap manke anyen. Ou p ap manke anyen. Epoutan, epoutan yo gen dwa, yo gen dwa gason yo manke yon gwo bagay wi si yo pa gen lanmou pou gason an. Se yon gwo bagay y ap manke wi, si yo pa renmen gason y ap manke yon gwo bagay wi Samy. Ou pa panse sa? Y ap renmen, y ap manke yon gwo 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 bagay. Talè pou nèg la di, se m gen bèf sou kanè, m gen tè. Wi e sa, cheri m gon moso tè wi, m gen de twa bèf, m gen de twa poul, m gon de kabrit. Epi pou fi a menm kòm enbesil. Papa l te mouri kite pou li jaden. Ale fi a pral kouri dèyè byen. Banm di w, ou wè nan vi sa Samy, pa gon moun ki pa ta renmen byen. Non, mizè pa dous. Pa gon moun. Tout moun bezwen alèz. Pa gon moun ki pa ta renmen viv byen pou ap viv byen pou ere, pou erez. Men se pa pou rezon tou pou n ap kouri dèyè byen materyèl moun. Pa bliye si w bezwen gon bagay, si w potko gon bagay ou bezwen gon bagay demen, se redi pou redi. Manman m konn di w pou w redi venn konyon w pou w gen sa w gen bezwen. Se pa tann, se pa sou byen moun pou al pou al ere, pou al erez. Men aprann travay a tèt ou, aprann fè efò a tèt ou pou w rive gen sa w gen bezwen. Se pa kesyon moun nan ap travay, moun nan gen byen, moun nan gen sesi, ah entèl, oh m byen tonbe wi, yo gon manyè lè yo a zanmi, ah m jwenn yon ti grenn la, m byen tonbe wi, li gen sesi, li gen sela, oh m oke, m santi m ap viv. Non, ou gen dwa ap viv sèt, pa avèk de byen materyèl. Ou gen dwa ap viv avèk de byen materyèl moun ki pa pou ou, oke, sa ka rive. Pafwa gason konn choute bouda yo tou. Yo pa respekte yo tou. Wi, pafwa gason konn choute bouda yo. Yo pa respekte yo tou. Moun yo konn rele ata gaz yo. Gen de fi, gason konn ansanm avèk yo nan kay. Nèg la konn repete yo. Alimèt lan se gason. Non, pafwa fi an fè pou moun nan repete l. Ou imajine w ke ou ansanm avèk yon moun, nou marye, alimèt lan se moun nan, gaz lan se moun nan, tout bagay se moun nan. Fò moun nan choute bouda w. Ata gaz. Wi, pafwa gason konn di ke o si m mete w deyò, e nan lari w pral dòmi wi. Paske moun nan gentan wè ke Tout espwa w repoze sou li, se tou nòmal pou l choute w. Enben se yo k fè fi gason ap pale avè yo konsa tou wi. Wi pafwa. Se yo k fè gason ap pale avè yo. Aprann travay ak tèt nou, al aprann yon metye pou n pa vize sou bay gason sèlman. Aprann yon metye, kèlkeswa metye a, swa se kouti, m pa konnen kèlkeswa metye a, al nan kwizin, al aprann yon bagay pou n itil tèt nou demen pou n pa vize sou gason. Paske dèfwa gason tèlman yo engra, yo repetan. Ok se pa tout non. Yo engra yo repetan. Depi yo bon bagay, yo bon bagay a men goch epi y ap remèt ou a men dwat. Vwala. Ou konprann? Sa vle di ke al aprann travay, aprann itil tèt nou demen pou nou ka gon respè devan gason sa yo. Alò gason ki renmen repete fi, gason ki renmen, wi, ki, wi. Ki renmen repwoche, cheri m te ba w tèl, ah e mwen ki te fè l tèl bagay, e mwen, si l te ka rive la, se mwen ki koz li rive. Non. Fò n manyè fè gason respekte nou. Se pa tout bagay pou n ap kouri dèyè lajan gason, dèyè byen gason. Mwen menm, franchman, mwen m di sa, mwen menm Suzette, mwen fyè de tèt mwen. Gason pa gen seri de bagay gason pa ka di m. Èske w konnen ke gen de fi ki renmen ansanm avèk yon gason jis paske l konnen ke nèg sa gen sou rezidans? Li konnen ke on lè nèg la gen pou l pa la. Enben si misye pa la, li gen dwa pran m tou. Gen de fi ki konn renmen ansanm avèk yon gason. Mwen pa ladan. Jis paske nèg la gen moun lòt bò. Wi, nèg la gen moun lòt bò, wi, li sou rezidans. Gen fi ki fè l. Antouka, mezanmi o. Rodelin Villier di, si m pran kou bon nan moman, m bouke m bay vag mwen. A vle di ou p ap pran kou ankò. Ou revòlte. Nou menm tou mesye, aprann ke, aprann konnen lè n a yon fi, anvan n rantre nan relasyon avèk fi an, fò n aprann konn kiyès fi a ye tou. Se pa pou medam yo sèlman. Nou renmen fi a sèt, aprann konn nan ki fanmi ke l sòti. Sa ka rive ou gen dwa sot fi a sot nan yon fanmi ki malere, malerèz. Men yo kenbe tèt yo, yo fè respè tèt yo. Ou pa tande non yo ap site nan tout bak fatra, ok? Paske gen medam kounya la, franchman, dèfwa ou regrèt ou te fi. Pafwa tou gen dwa renmen ansanm avèk yon fi, ou pa kouri di l sa non, men w ap swiv fi a, w ap swiv fè e jès li. Avan ke ou di sa. Paske gen de gason imedyatman ke yo wè fi an, wi se vre, moun nan gen dwa atire w fizikman. Sa w wè fizikman an li atire w. Men ou pa konn moun nan ni an pent ni an penti. Ou gentan pran nimewo moun nan, gen dwa, cheri ou konnen ke m renmen w, ou gen dwa, alòske ou pa konn moun nan. Renmen se youn, se lè y ap mande w de foto sexy. Yo fenk kare pran kout. Epi foto sexy, lontan kounya lè yo mande w foto sexy se kilòt, kounya yo pa fè foto sexy ankò. Yo tounen Widiana. Se ouvè, bay tout, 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 tout bagay yo deyò nèt. Bay bagay la pou yo wè. Wi. Men yo pa konnen de foto sexy se se ti rad trè sexy. Yo menm kounya la se ouvè bagay la bay wè. De twa jou moun nan gentan konn tout, tout kò w. Li pa nòmal. Dèfwa se yo menm medam, medam, medam kounya yo de nos jours yo twò visyez, yo twò pa bon. Mwen m son fi tou, men yo twò pa bon deyò, yo pa bon vre. Se nou menm ki pou fè gason respekte nou. Se nou menm ki pou fè gason pa choute nou de men tankou se balon. Se nou ki pou fè gason respekte nou. ADM nan pote yon konsèy pou Rodley, li di, si w bay vag sa w pral fè alòske Bondye voye w pou viv kote yo, ou pral chanje direksyon 20 fwa. Si le mete remete vos ouvrages, essayez jusqu'à Vous écoutez RFH. Epi gade tou si se pa nan ou pwoblèm nan ye frè m. Sa ka rive. Pwoblèm nan nan ou. Tande Woodley? Woodley, Woodley Villers. Eseye gade si pwoblèm nan pa nan ou. Paske dèfwa, w ap kritike medam yo epi tandiske gwo bagay la se nan men w li ye. Eseye fè yon ti chita, fè yon ti panse a tèt ou, fè yon ti gade kò w, gade ou menm, èske ou pa gon pwoblèm an swa paske gen dwa se pa medam yo, se ou menm. E m ap ba l yon konsèy tou, ou gen dwa renmen yon fi pou mouri, men pa demoutre l sa twòp. Nan sans ke m di w pa demoutre sa twòp, gen de fi ki renmen sa, ki renmen ke li ansanm avèk yon moun, moun nan demoutre l a tout kè l ke li renmen l. Men gen de fi tou, sa k pa vini kòmsi pou yon bagay serye an, ki gen dwa sèvi avèk lanmou ke w gen pou li an pou l pase w anba pye. Sa ka rive ou demoutre yon fi ke ou twò Feblès li, ou montre l twòp feblès. Wi, li pran lanmou an pou yon feblès, pou yon feblès. Li gen dwa di ke, a entèl renmen m, si m fè l sesi l ap ret avè m, si m fè l sela l ap ret avè m. Evite, e pa tout fi pou kòmsi pou moutre l ke ou renmen l tout bon, e pa tout fi. Lè w avèk yon fi, sa depan de tanperaman l, demoutre fi an ke ou ka choute l tou. Peu importe ke ou renmen l, ou ka choute l. Men si w rete la, ou demoutre fi an ke ou twò renmen l, tout sa l fè, ou dakò, ou moutre w tankou yon egare. Pafwa gen de gason ki konn tèlman mou, mete l tankou yon egare, fi an fè sa l vle. Dayè mwen menm de nati m pa renmen moun mou. M pa renmen moun mou tou non. Non m pa renmen gason ki mou, kòman ou gason pou w mou? E mwen nan ka fi a, cheri, al pran kilòt sa, lave l pou mwen. Wi cheri. Cheri pa sa l mouye. Wi cheri. Wi, pafwa m konn wè ke gen de gason, afòs ke gen de moun de tanperaman menm, li se yon moun ki poze, ki mou, men fò pa demoutre, dayè fi, fò pa demoutre ke ou twò mou ansanm avèk fi. Mwen m pa renmen gason ki mou, kòmsi ou mou, ou konpòte kò w tankou, fò ta di ke se mwen menm ki gason, ou menm ki fi a. Non, fò w pran dwa gason tou. Wi, fò w pran dwa gason. E ou menm k ap swiv emisyon sa, se Bonjour la famille. E mwen, emisyon pa w lan, li pase du lundi au vendredi de 10 heures à midi. A ve dire ke depi 10 è a fè panm, Vire, vire, vire bouton radyo a. Vire, vire, branche telefòn ou sou 98.3 pou koute emisyon sa ki se Bonjour la famille. N ap pwofite salye Wendy Pam Haiti. Mèsi, mèsi Wendy. E byenvini. E sijè pou jodi a Wendy se gason, m pa konn si w konn sa Wendy, gason ki renmen yon fi epi ki pa ka rive sou li. Ki jan pou l di cheri m renmen w. Chérie je t'aime, ma chérie tu es jolie, je t'aime. Tu me plais. Fò yo konn kòman, fò nou ka rive sou fi yo. Pou nou di fi yo sa. M ta prale san ke m pa di sa. Èske w konnen tou gen de gason ki renmen yon fi ki pa konn kòmsi ki jan pou l di fi an sa, epi ki konn joure fi an, ki konn joure l vle goumen ansanm avè l? Sa se yon lanmou vyolan. Pa egzanp. Sa se yon lanmou vyolan. Gon ti jenòm bò lakay lan ki renmen yon demwazèl. Men demwazèl lan se, li se bon zanmi yon grande sè l. Li toujou vle fè djèl ansanm avèk demwazèl la. Depi l wè demwazèl la pale ansanm avèk yon gason, li toujou bezwen fè djèl. Pafwa l konn ap joure demwazèl la. Ekskize ekspresyon ki konn ap di l bouzen, pa moute lakay mwen bay. Tandike se renmen l renmen l. Se apre sa li vin di ke se renmen l renmen demwazèl la. Men li, demwazèl la pi gran pase l. Demwazèl lan pi gran pase l epitou li pa nan nivo demwazèl lan tou. Mwen m pa t ap ka renmen avè l paske depi m poko renmen avè w ap di m bon sa e lè m renmen avè w menm pi rèd m pa t ap ka renmen avè w. Tankou tèlman kòmsi li pa konn koze, pa konn kijan pou l rive sou fi an men li toujou ap ba l Gason djèdjè. Depi w wè li wè demwazèl la pale ansanm avèk yon gason, l pa bezwen konn sa l di. Depi demwazèl lan moute al kote sè l la bon djèl. Li konn goumen ansanm avè l. Li konn goumen ansanm avè l fon kòmsi se fanm li li ye, li kenbe l ap pale avèk on nèg li goumen avè l. Oh! Tèt chaje. Antouka, gason sa fò l chèche nimewo pye l paske fi ke l ap goumen pou li a poko nimewo pye l. Kenny Emmanuel Charles di yon konsèy mezanmi. Si m al nan telefòn mwen mennaj mwen li fache, li di m pa fè l bagay sa ankò, èske fanm lan ap kache m yon bagay? Kesyon sa di. E li gen dwa p ap kache yon bagay tou, an menm tan li gen dwa ap kache yon bagay. Paske mwen menm panse m plis ale ke l ap kache yon bagay. Paske si gen yon relasyon vrèman, si se ou mennaj mwen, mwen mennaj ou, m pa wè ki sa k genyen de mal pou al nan telefòn mwen, pou m al nan telefòn ou. Wi, mwen m ka di ke wi gon bagay de kache, de grav, gon bagay mal ke Wi gon bagay grav ke l ap kache w ki fè ke li pa vle w al nan telefòn li paske. Èbi di zanmi pa al nan telefòn fanm tande. Wi li gon bagay l ap kache w dakò e Kenny sa se si ou gen dwa poko wè l men rale plim ou make l w ap wè l kanmenm. Mwen menm si ke m pa ka al sou paw la pinga w manyen pa m nan tou. Paske gen de gason ki konn pran telefòn fi an li fouye l jan l vle li fouye l li mete Jan ou konn di la, li konn tèlman tate telefòn nan sou konn se lè y ap tate poul. Tèlman li fouye anndan telefòn nan li bourase. Epi pa l lan, ou wè si pa l lan la, w ap siye la, pa egzanp fi a fè travay l ap siye la, kote l te mete l, li oblije pa siye. Sa pa pou l pa menm manyen telefòn nan vwa pou l ap fouye. Mwen menm, mwen, ou al nan telefòn mwen, fò m ka al nan telefòn ou. Epi tou m ap bay yon moun konsèy tou. Pou relasyon w dire ansanm avèk yon moun, kit fi kit gason, evite al nan telefòn moun nan. Pafwa ou gen dwa wè ke moun nan ap pale ansanm avèk yon zanmi l oubyen yon moun k ap koze ansanm avè l. Gen de moun k ap koze ansanm avè w, otomatikman, li ap koze avè w, ou reponn ou, ou reponn li, moun nan, ou pa bezwen, kòmsi reponn li wi. Moun nan gen dwa di w salut, epi w ap pale ansanm avè l. Se kòmsi koze ki ramne koze. Epi gen de moun ki kòmsi ki pap menm wont menm, ki pa konn de mo pou l pa di w, otomatikman w ap wè moun nan ap di w manmi. L ap di w manmi, l ap di w cheri tout sa. Nèg lan, wi, nèg lan gen dwa kòmsi pran l mal. Mwen menm gon defo, gade mwen menm genlè m pa t ap kapab tou non paske mwen depi m ap pale a yon moun se ti amou, ti doudou menm lè moun nan pa nan anyen avè m, se konsa m ye de nature. Kòmsi moun nan ap gentan wè ke se yon moun konsa m ye. Men ban m di w tou Samy, ou konnen nan yon relasyon seryez, dèfwa swa yon moun, moun nan telefòn ou gen dwa gen pwoblèm moun nan pote paw la al travay avè l wi. Sa pa anyen, sa se yon bon, se yon relasyon seryez. M pa wè ki pwoblèm ki genyen ke ou ka al nan telefòn mwen, mwen ka al nan telefòn ou. Sa pa deranje. Pa egzanp, Herby di ke pa ale nan telefòn fanm. Men si, m pa gen pwoblèm non. Ou pa pral nan telefòn fanm, fanm nan pa nan telefòn ou. Klè. Ou konprann? Se pa kòmsi tèlman bagay pou w ap pede fouye telefòn moun nan. Tankou ADM nan di, se youn nan bagay nou dwe evite si nou vle relasyon nou an mache. Wi. Telefòn li gentan gen non l ki rele prive, poukisa ou oblije al ladan? E pa manti vre. N ap salye. Telefòn nan tout tan, tout tan. Pafwa ou gen dwa wè relasyon an byen mache, m gon moun, lè l rantre nan telefòn madanm ni atò, nimewo fi l rele pou l gad si fi a pa anrejistre nimewo gason kòm pou fi. Bibi di li branche depi Fèmat. N ap salye, ah sa mon fiston. Bellevue Jonathan. Salut, salut mon fils, tu vas bien? Wendy, ah oui, ou li di sou 49 20 60 99. Ou ka rele tou. Sou ki nimewo pou m rele. Ok. Wendy tou di, oh bèl sijè, sa te rive m, mwen te renmen sè yon zanmi. Mwen pa t ka rive avwe sè a si m renmen l paske mwen pa t vle pou zanmi nan pran sa mal, sitou nou zanmi li konn tout bagay de mwen. Apre sa, depi m renmen yon moun, mwen kapab di sa. Wi, pafwa vre. Ou gen dwa gon zanmi. Afòs ke zanmi an konnen w chacha, tout bagay ou fè ansanm avè l pou wè sè zanmi w lan. Sa ka rive ke amitye a kraze poutèt sa. E n ap salye tou, alò, Bellevue di ke pa sipoze gen sekrè nan yon relasyon, se sa m sot di talè a, pa sipoze gen sekrè nan yon relasyon paske lè youn alèz ak lòt, lè youn konprann lòt, lè youn, mwen m twouve li nòm, li bèl. Pa egzanp, m soti deyò epi gon moun k ap sove m, k ap koze avè m, cheri, ah, gon moun ki renmen m wi, li ban m nimewo l, men figi, men nimewo moun nan, men vizaj moun nan. La kòmsi w wè ke gon amitye avan lanmou an, men gon amitye avan tou. Ou konprann? Ban m di yon bagay ki te rive yon zanmi m. M rive ke lè m t ap fè filo, m gen yon zanmi m ki te renmen ansanm avèk yon demwazèl. Telefòn demwazèl la konn fè yon semèn nan men l, telefòn li konn fè yon semèn nan men demwazèl la. Ou konnen ke se apre, ban m wè, swa avan ke nou t al nan egzamen, oubyen aprè, li vin dekouvri ke demwazèl la ap twonpe l. Malgre telefòn li toujou nan men l. Wi, telefòn Enben, sa fè li itilize yon lòt telefòn. Sûrement. Medam yo tèlman gen trik. Medam, eskize wi, men nou gen trik. Yo tèlman gen trik deyò a. Gason ap difisil pou l konprann fi paske se lè Adan t ap dòmi Bondye te fè Èv. Sa vle di l ap difisil pou l konprann. Non, medam yo gen trik. Dèfwa yo itilize plizyè sim. Wi, konn fè yon semèn nan men l, telefòn pa l fè yon semèn nan men demwazèl la. Ak tout sa li twonpe l. Tèt chaje. Se pa kòmsi fouye ke ou pral pran, bon, pa egzanp, fi an konnen ke entèl konn kòd telefòn mwen. Li gen dwa pale ansanm avèk yon moun. Dayè, si li pa nan menm kay ansanm avè w, li gen dwa pale avè l, apre sa li efase tout mesaj yo. Si l nan menm kay ansanm avè w tou, sa ka rive ke l ap pale ansanm avèk yon moun, li konnen horaire de travail ou, li konnen lè ke w ap soti. Sot travay. W ap soti travay, epi li kouri Vous écoutez RFH. Enben, se sa m di w la, kòmsi, medam yo, nou gen trik twòp, tande. Yo konn achte plizyè sim, lè yo bay mennaj oubyen mari yo telefòn nan, yo itilize yon bwat, yo met sim nan sou li pou ekri a nèg yo. Men lè konsa, nèg ke n ap ekri avè l la, li pa ba nou respè ditou, non. Li pa gade nou pou anyen. Le poukwa? Paske li konnen ke nou gen mari oubyen nou gen mennaj nou, epi n ap ekri avè l. Se kòmsi li vin gade nou pou yon ti jwèt a pil. Ou konprann? Se kòmsi li vin gade nou pou yon ti jwèt a pil. Bagay yo grav deyò. Trè, trè grav. Trè, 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 trè grav. Donk, bagay telefòn nan tou. Mwen, m pa tèlman vote pou li. M pa vote pou li, mwen menm, mwen, m pa gen anyen m ap kache. Dayè mwen menm. Bagay nou damou, epi yon senp mesaj, tout sa, voye tout bagay ale. Kounye a la, ou pral nan rekòmanse ankò. Men non, si moun nan trè konpreyansif tou, li ka poze w de kesyon. Cheri, m te wè tèl mesaj, ou ka eksplike m? Non, moun nan ka poze w de kesyon, men sa ka rive tou moun nan gen dwa ap fè jalouzi, li pa poze w de kesyon, men mwen m renmen kòmsi lè m wè yon bagay, pou m poze w kesyon. Cheri, kòman w fè tèl bagay, fè tèl bagay? Fò w ka gen le courage pou reponn mwen. Pa ban m manti. Depi w ban m manti, bon, sa ap vire yon lòt sans. Pa ban m manti sèlman. Li ka bèdè ba w manti. Men manti a m pè a, wi. E manti a m pè nan relasyon an, wi. Li ka bèdè ba w manti. M pè manti a, m pè manti a anpil. Oh, se pa anyen, yon zanmi m, yon sesi, yon sela. Bon, n ap pran ti. Sa fè m toujou di mennaj mwen, ou gen tèl, tèl non sou telefòn ou, ekri l byen, ekri l byen, ekri l dwèt, kit fi, kit gason. Pa ekri l an abreje. Wi, pa al ekri l an abreje, ni pa al mete tou non, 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 non gason pou. Avan menm ke n pran yon ti poz pou m ba w yon istwa. M gon zanmi m ki gen mennaj li. Bon mennaj li. Li ekri love pou mennaj li, kòm non. Epi lòt nèg ke l gen sou kote li ekri amour. Vwala ke y al nan, alò, y al nan on ti klèb, y ap bwè, demwazèl la vin sou. Epi mennaj la di, cheri, ban m fè w apèl, ban m apèl, ban m kòd telefòn ou an. Enbesil la bay mennaj la kòd telefòn nan, lè l fin ba l kòd telefòn, epi l antre l al dòmi, li sou. Mesye a menm pran telefòn nan, l antre nan yon twalèt, li chita sou bòl twalèt la, l ap gade mesaj, l ap gade de foto ke mennaj la voye bay amour lan. Epi, men vwala ke se yon polisyè ke l ye. Dam, mennaj lan se yon polisyè, fi an. Epi anvan ke l fè l ale, l pran zam nan, l foure l nan yon sak diri, epi li pran yon bagay, li kòmanse ouvè l anba baton. Li rele, cheri kiyès ki amour? Ou menm bebe, men foto sa yo pa pou mwen, e pa mwen yo jwenn. E sa fè wè medam yo, nou gen trik, eseye jere sa yon lòt fason, paske mesye yo ap gade nou trè trè lèd, trè trè mal. N ap pran yon ti kout poz. Non, nou poko ap pran poz. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè. Yon 2 minit, n ap retounen aprè. De retour après la pause. M pral li yon kòmantè pou moun yo. Non, avan ke men nou li kòmantè, nou gen yon oditè sou liy nan. Ah, ok. Alo? Bonjour. Nou anfòm wi, e bonjou e tout fanmi Radio Télé La Famille e bonjou PDG Willy, bonjou Marc François e bonjou a tout oditè oditris e osi entènot yo. Donk mwen te rele paske mwen twouve sijè a vrèman enteresan e mwen panse m ta kapab pran yon kèlke segond epi pou m bay pwennvi m sou li. Ben ok. N ap koute w. Bon non an se Wendy Wendy Pam Haiti m te kòmante e nou te li kòmantè m yo sa fè m plezi. Ah bienvenue Wendy e n ap di w mèsi tou pou apèl ou. Wi e sou pwen mwen ta renmen entèveni se kesyon pafwa m kapab rele l yon pè pou avwe pwòp santiman w a yon moun ke w renmen. Sa mwen, sa se yon, an nou pran l nan sans m kapab di w, nan mo anglè a yo rele sa yon friend zone. Donk, lefèt ke pafwa w konn zanmi yon moun, vwala ke w gon santiman pou moun nan epi w pè avwe moun nan sa jis paske swa w manke de kouraj oubyen tou ou just pè pou relasyon amikal sa pa vin kraze. Men konsèy ke m kapab bay yon moun ki twouve l nan sitiyasyon sa, fòk ou parèt fran, paske ki di amou di e fran, fòk ou kapab fran pou avwe moun nan ke w renmen l, fòk ou kapab fran pou fè moun nan santi ke e ou vle plis ke ami avèk li. E pou w soti nan sitiyasyon sa, pou ou menm sispann soufri, fòk ou ka mete sa yo an aplikasyon. Paske moun nan li menm pafwa l konn ap tann sa nan men w tou, men li just vle pou fè pa, sitou an nou pran sosyete nou an, le pli souvan fi yo pa fè pa vè gason yo, m ap pale pou gason yo. Men se fi a konn ap tann ou menm fè pa, ou konn jwenn w al pale avèk yon fi, li di w dat m te la poukisa w pa t gentan di m sa, vwala ke m angaje pou le moman. Alò mwen ankouraje mesye yo sitou lè yo nan sitiyasyon sa yo fòk yo fran e fòk yo pa pè avwe santiman depi se yon bon santiman li ye. Ben ok, mèsi Wendy e se sur ke nou tande e nou pran konsèy alò mesye yo ap tande e yap pran konsèy ou yo e zòn dekout silvouplè. Mwen ap swiv nou laboul 12. Laboul 12. Nou salye tout moun kap koute emisyon sa Laboul 12. Mèsi pou entèvansyon e mèsi pou tout konsèy ou pote pou nou jodia nan emisyon sa nan emisyon Bonjour la famille jodia. Mèsi bokou. Merci et bonne émission à vous. Et surtout rete branche emisyon an paske rete branche radyo paske gen lòt emisyon aprè ki se ki pral RTFH en prière hein. Radyo a se radyo pa m tou paske mwen se yon fiti kòlèg ou kanmenm. Ah ok. N ap di w bienvenue. N ap tann ou. Bienvenue epi n ap tann ou avèk enpasyans hein. Wi, se radyo pa m. Ok, mèsi. Dakò. E nou te gen avèk nou Mesye Wendy ki te pote de konsèy pou mesye yo. Li di ke mesye yo, menm si ou zanmi ansanm avèk yon moun, ou renmen l, ouvè bouch ou di moun nan sa. Ouvè bouch ou di l ke ou renmen l avan l twò ta. Paske jan l di an vrèman, gen de fi ke ou pran tan pou di cheri ke m renmen w, moun nan di ah, dat m te la ansanm avè w, se kounya ou di m sa. Lè sa moun nan gentan angaje vrèman l pa ka fè anyen pou ou. Sa vle di nou renmen fi a pa kenbe sa. Ouvè bouch ou di sa. Ouvè bouch ou gwo, gran, laj pou nou di fi a mwen renmen w. Wi. Si li menm li pa vle zafè l. Wi. Men, bon, sa k sou kè w la ou di l. Wi. Kenny Emmanuel di akoz m al nan telefòn li, li tou mande m kite wi mezanmi ban m yon konsèy tanpri. Ou pa t sipoze al ladan. Kenny, non, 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 Kenny, èske li menm li konn al nan telefòn ou? Dayè, yo pa konn jije yon sèl yanm. Hein? Èske ou menm, èske li, ou, li menm li konn al nan telefòn ou? Èske ou ba l aksè tou pou l al nan telefòn ou? Si ke ou pa ba l aksè pou l al nan telefòn ou, al nan telefòn li, non, la, li pa t ap janm dakò. Li t ap mande w kite l, remande w kite ankò, Kenny. Men, si w vle relasyon an te mache byen, ou te sipoze ba l aksè tou pou l ale nan telefòn ou. Bon, mezanmi, Nou genyen tou. Ann evite sa, tande, ann evite sa pou ti tan. Paske imajine w, ou, on moun ke ou te mete tout espwa w sou li. Epi pa mande Bondye ou fè kè. Epi w al wè on foto ke l te voye bay yon moun. Ou gen dwa tou mouri. Bellevue Jonathan di, mwen menm, m jalou anpil. M fè inivèsite ladan l e doktora. M pral pran kounya. E se doktora l pral pran kounya. Mwen menm, elle est très jalouse aussi. Mwen menm, m santi e se nan dezè m t al fè yon kay, mete yon fanm, paske sensèman, fanm se pi bèl bagay ki te ka egziste sou tè an. Pi gwo pwoblèm tou. E anplis se pi gwo pwoblèm tou. Antouka, Bellevue, ce que je te conseille, pa mete l nan dezè mwen paske lè w mete l nan dezè m p ap ka wè l, ok? Mete l yon kote mwen menm lè m bezwen wè l pou m ka wè l, ok? Sou track sa m ap salye, sou track sa, sou track sa m ap salye pitit fi m ki se Suze, ma chère tendre fille Suze. Ou tande Jonathan, pa mete l nan dezè mwen paske mwen lè m bezwen wè pitit fi m nan, fò m ka wè l. M konnen w jalou e l jalouz an menm tan tou. Ok, sof ke n ap nou ka jere, nou konn gen yon fason tou, nou ka jere jalouzi an pou relasyon an ka kontinye mache. Ok Bellevue? Emmanuel di, wi li konn al nan pa m nan jan l vle. Enben, swa ou mèt sur ke fi sa ap kache w bagay. L ap kache w, m te di l sa talè a. Si ou menm ou se yon gason, ou kite fi al nan telefòn ou jan ke li vle, mwen menm m pa wè ke yon fi ou ye, ou pa ka kite mennaj ou al nan telefòn ou. Petèt yon ti foto sexy l genlè pa t vle w wè. Sa ka rive tou. Sa ka rive. Antouka, konsèy ke m ka ba ou, li mande w kite, men eseye fè yon ti dyalòg. Eseye rele l, mande l yon ti tan pou nou ka pale. Di, men cheri, ki pwoblèm ki fè ke ou mande m kite? Paske m al nan telefòn ou, men cheri, m kwè w konn al nan pa m nan tou. Kisa w ap kache m ki fè w ke ou pa vle m ale nan pa w lan? Men gon fason ke ou ka fè l. Si l renmen w tout bon, l ap padone w, l ap retounen avè w. Men si se de kou l t ap fè, se sè ke sa l pa t vle w wè a, petèt se yon nèg ke l genyen, men fò m ka di verite a jan l ye a, petèt se yon nèg ke l genyen, li te bezwen, li pa t wè kòman pou l te lase bòt li, li pwofite di fèt ke w al nan telefòn li. Mwen se konsa m wè l. Jan verite a ye a, konsa m ap ba, m ap di l, m p ap voye wòch kache men. Ou tande Kenny, e pa kè m ap fè sote pou otan non, konprann? Men, se konsa l ye. Li gon bagay l ap kache. Si ke l konn al nan pa w, epi di fèt ke w al nan pa l, li fache. M pa wè rezon fache a mwen menm. Rodelin Villier di, èske li pa pi bon si w di moun nan ou renmen l avan w zanmi l tou? Bon, wi, wi, sa ka rive. Se kòmsi ou leve ansanm avèk moun nan. Bon, te gon amitye deja. Wi, te gon amitye deja. Ah, antouka, mesye, m konseye nou, sa k ap ba nou pwoblèm nan, evite yo. Si se telefòn nan, e konsa tou, e telefòn mesye yo konn gon, e pa ti kòd non, se kòd batiman, wi. Yo konn gen sou telefòn yo. Alò, se pa mesye yo sèlman, se medam yo tou. Medam yo tou konn chaje kòd batiman sou telefòn yo. Mwen menm, mwen m fyè pou m di ke kòd telefòn mwen se kòd de boubout mwen, se nonm boubout mwen li ye. E l konnen l tou. Li fè sa l vle nan telefòn mwen, m fè sa m vle nan telefòn li. Pa gen anyen a kache. Mwen m fyè pou m di sa. Bon, m pa gen pwoblèm pou lòt moun ki pa vle bay kòd telefòn yo, mwen menm mwen m bay li mwen. M bay li paske m pa gen anyen a kache. E li 11 è 46, nou konnen ke pral gen RTFH an priyè. Chak kòmansman gen yon fen. Men avan nou pran fen sa, n ap pran yon courte pause. Wi. N ap tounen aprè. Vous écoutez RFI. Li pa fasil lè w ajenou e w konn pouki. Ou ki demen gen kou chagren sanble doulè. Lè w bay tout sa k genyen nan ou, tout sa k lanmou, tout sa w konnen k rele renmen san rechiyen. Mwen fè tout sa ou vle, mwen kite fanmi m ak zanmi m paske m konnen se ou se mwen. Pa tande, se ou se mwen. Mwen fè tout sa ou vle, m abandone lasosyete paske m konnen se ou se mwen. Pa tande, se ou se mwen. Malgre sa ou pa konprann, ou fè m mal, ou kriminèl, kriminèl. Si w ka kite lanmou sa, fò w kriminèl, cheri ou kriminèl, oh kriminèl. Si w ka vòlè lanmou sa, fò w kriminèl, ou s on kriminèl. Si w ka fè m mal konsa, yeah. Se ou m pa tande. Vous écoutez RFI. Aprè ti kout poz lan, m pa ka ale san m pa reponn Kenny Emmanuel Charles. Adje sa fè m mal. Kenny di ke jou l al nan telefòn nan, menm on ti, on ti priz tabak. Fi an pa ba li. Men, jan ke Rodelin, jan m t sot di w talè a, jan ke Rodelin sot di w talè a, se sur ke se yon lòt moun li genyen, epi li t ap chèche mwayen pou l te ka lase bòt li, men erezman w al nan telefòn li an, ou ba l kote pou li chache pou fè mwayen pou li kite avè w. Moun yo genlè pa vle ke nou. Yo pa vle n ale non, m pa konprann anyen non. Bellevue Jonathan di, sa nou panse de yon fanm ke w te legal kay paran l, puis ou envesti avenir nan fanm sa, puis li vin ap twonpe w men ou pa janm di l sa jis pou kenbe relasyon an. Ou al pale avèk moun l ap twonpe w la pou w di l bay mennaj ou vag, epi kou misye fache avè l, ou al wè mennaj ou epi w jwenn li malad li gen tout pwoblèm. Ou te gen 3 zan avèk yon moun epi on bon lè w al nan telefòn li w ap wè l ap fete 1 an avèk mennaj li. Sa nou panse de yon fanm konsa? Antouka, sa n panse de fanm sa, fanm sa gen kou anba pye l, hein. Li gen anpil kou anba pye l, Jonathan. M pa panse ke se ou sa te rive non, Joe. Hein? Èske si se sa te rive w, men fanm sa fò. Moun nan gen dwa kòmsi ou prezante kay paran l pou li menm, vrè mennaj li an se pa ou menm. Wi, sa ka rive tou wi, Joe. Fò pa ekarte de sa. Li gen dwa prezante. Bon, sa ka rive tou, gen de moun ki ap prezante moun lakay li. Selon de kritè li wè paran ke li mande l. Paran l mande l kòmsi men tip de nèg pou l genyen, selon kritè paran l, li gen dwa jis vini ansanm avè l, poutan se pa ou menm, se pa ou menm ki mennaj lan. Se pa ou, epi tou fi ki gen 3 zan ansanm avè w l ap fete 1 an avèk mennaj li an. Tèt chaje, nou pa ka di anyen nan sa. E nou gen Rodley Villers ki di ke telefòn li pral dichòj. Li te pase yon bon ti tan avè nou, kenbe la. Mèsi hein Rodley. Wi, jan nou te di talè a, pa bliye ke se pa nou menm sèlman ki ap la, nou pral gen RTFH an priyè. Nou oblije, menm lè nou te kontan vini an, men fò nou kontan ale tou. Paske nou oblije ale tou. Nou oblije, men se pa vle n te vle non, nou oblije. 11h51. Ah! A pa gentan tande sa, mezanmi, padon. E n ap salye tout moun, nou p ap gentan pou n salye tout moun endistenkteman, men n ap salye tout moun ki te la anba live lan. Espesyalman PDG nou, mesye Willy Joseph, avèk notre chère ADM, madam Marie Danielle Fleuranvil. Nou salye les 3 kameramann ki ansanm avèk nou la, ki pa janm lage nou yon may. Epi mwen salye w tou, Samy. Mwen salye w tou, madam Suzette. N ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te kòmante, like, pataje. E n ap di yon gran mèsi avèk Wendy ki te rele nan emisyon an. Sa te fè nou plezi anpil. N ap di mèsi avèk tout moun. Nou p ap gen tan site non. Paske si n ap site non moun, se sûr ke pastè a p ap gen tan pou l fè priyè la. Wi. E nou bezwen lapriyè. Nou di tout moun nan. Tout moun mèsi. Rete branche 98.3 3 pou n ka tande emisyon pa w la ki se RTFH en prière avec Pasteur Dieu Dumas. Bye bye tout le monde. À demain. Condamné à s'aimer, on est lié comme les doigts de la main, on est soudé. Quand ça blesse en Asie, quand même, ça va faire mal.